Bonswa tout moun, se yon plezi ankò pou m rantre lakay nou jodi a pou m prezante nou lòt nimewo de Ti Koze sou Sante. M ap raple nou ke Ti Koze sou Sante se yon emisyon de Ma Santé d'abord an kolaborasyon avèk Colis Stereo ki pase chak jedi entre 8 è e 9 è sou platfòm Oli Stereo epi Ma Santé d'abord. Jodi a ansanm avèk mwen pa gen Doktè Colin. Doktè Colin pa ansanm avèk nou jodi a, men nou genyen yon konfrè, yon zanmi ki toujou la, ki toujou la pou sipòte nou. Je veux parler de Doktè Corvil Lenso ki aswè a pral pale ansanm avèk nou, ki pral genyen pou akonpanye nou pandan sòti emisyon sa. M ap raple nou ke jodi a se 26 out 2021. Ou menm ki apèn branche, m ap raple w ke w ap swiv Ti Koze sou Sante avèk Oli Stereo epi Ma Santé d'abord. E mwen pral envite jodi a, menm avan ke m envite Doktè Corvil sou plato a, kite m di nou ke nou pral pale de 10 efè benefik nan koze fè sèks. Doktè Corvil, e se vre m konnen gen anpil moun ki pral kontan, ki pral tande pale de sèks, ki pral tande pale de sèks, ki pral pran plezi nan sa. Men kite m di nou ke Ti Koze sou Sante son n ap fè yon edikasyon sanitè, men se yon edikasyon kontini. E fò m di nou ke ou menm, gen anpil bagay ke w pa konnen, e nou pral pwofite jodi a avèk prezans Doktè Corvil pou nou ba w enfòmasyon an nan bon ti mamit, yon bon jan kalite enfòmasyon ki pral itil ou. Se de enfòmasyon ke w ta dwe peye pou w ta genyen, men gen de pwofesyonèl de sante ki mete yo disponib pou pote pou ou lakay ou Ti Koze sou Sante. Mwen vle ke ou pran sa an konsiderasyon. E fason w kapab ou menm ba nou lanmou an, fason ou menm ou kapab montre nou ou apresyasyon, ou montre nou ke ou renmen travay ke n ap fè a, se kote ou pral pataje l, ou pral like li, epi w ap kontinye avèk abòne ansanm avèk paj nou an. M ap salye kouzin mwen Sophia Jules ki toujou la ansanm avè m, Gary Louis. M ap salye Lanise Metellus. M ap salye Rosemond Sima Benel Saint Louis, Doktè Colin ki apèn konekte ansanm avèk nou. E byenveni, e m kontan ke nou rejwenn nou aswè a ankò pou yon lòt nimewo de Ti Koze sou Sante avèk Oli Stereo. Bonsoir et bienvenue à tous et à toutes. C'est le moment d'accueillir sur le plateau de Oli Stereo et de Ma Santé d'abord, Docteur Corvil Lenso. Bonsoir, Docteur Corvil. Kòman ou ye? Bonswa tout moun, bonswa tout fanatik show sa. Nou rele l show paske li ale, li depase sa n ta ka rele yon emisyon, paske anpil fwa yon emisyon se yon bagay ke yon moun vini li emèt, men nou tèlman gen posibilite pou ke nou reyaji nan emisyon sa, donk li ban nou, nou ka rele l yon show. Mwen kontan avèk nou aswè a e mwen kontan ke nou pral pase yon bon moman e m panse ke nou gen yon tèm ki ase enteresan e chak moun ki la a pral bezwen aprann yon ti kras plis sou emisyon sa a ke nou genyen pou aswè a. Donk, mèsi a tout moun ki la deja e m sur e sèten ke nou pral pase yon bon moman avèk Oli e nou pral reponn anpil kesyon e konsa tou nou pral pataje de konesans avè w e n ap gen yon bon moman. Bonswa tout moun. Trè byen. M ap raple nou Doktè Corvil ki toujou, ki son abitye show a e nou te fon, dènyeman nou te fon trè bèl emisyon Doktè Corvil e nou jwenn anpil felisitasyon pou emisyon sa a. Kite m di w ke Doktè Corvil nou kontan yon lòt fwa w ansanm avèk nou, nou kontan ke w vin patisipe ansanm avèk nou e m konnen se ou toujou pran plezi tou pou fè sa w fè paske ou menm kòm medsen lè w mete w disponib mwen konn kisa tan w koute, mwen konn ki kalite apresyasyon sa genyen pou fanatik e platfòm Ma Santé d'abord epi Oli Stereo yo. E mèsi, mèsi nan non chak grenn moun sa yo, Doktè Corvil, e mwen kontan e ke w ansanm avèk nou. Doktè Corvil, jodi a nou pral pale de 10 efè benefik nan zafè fè sèks. Di m, di m jodi a, Doktè Corvil, moun yo pral di Doktè Corvil chak li la l toujou pale de sèks, son nèg ki pa pè pale de sèks. M ap mande moun yo kontinye pataje live lan, m ap mande yo pou yo kontinye pataje live lan. E Doktè Colin, e Doktè Colin di m li pa jwenn show a sou paj Ma Santé d'abord la. Èske gon pwoblèm? M pa konnen sa k fè sa Doktè Colin. Ta sanble gon ti pwoblèm ke m pa rive kontwole. Men m sonje m mete sou tout paj yo nòmalman, Doktè Colin. E, Doktè Covil, n ap kontinye e kite nou pale, kite m al rankontre e salye de twa lòt moun ankò ki apèn rejwenn nou. Gen Dale ki apèn jwenn nou, gen Jethro Elien ki apèn rejwenn nou, genyen Jean Baptiste Richemond ki toujou konekte, Rachel Xavier ki toujou konekte. Doktè Corvil, nou pral pale de 10 byenfè oubyen 10 efè ke sèks genyen nan lavi yon moun oubyen sou sante w, sou tout kalite bagay, paske fò n raple moun yo, depi n ap pale de sèks, piga nou konprann se yon sijè ase vag, men n ap pale de efè ke l genyen sou kesyon sante. Doktè Corvil, ki definisyon ke w gen pou sèks? Nou, n ap pratike l, men nou gen dwa pa konn. Nou gen dwa pa konn definisyon. Men ki definisyon ou menm kòm medsen ou genyen pou sèks? Kòman w defini? M panse ke nan emisyon presedant yo, nou pale anpil deja de kisa sèks la ye. Tèm syantifik yo plis itilize an, yo toujou itilize sa n ta kab rele yon rapò seksyèl. Poukisa yo fè distenksyon sa a? Se paske lè nou pale de sèks, gen anpil moun ki konfonn li ant mal ak femèl. Men kan y ap pale dirèkteman de rapò seksyèl, li pi fasil pou ke moun nan li wè efektivman de kisa ke y ap pale. Trè byen. Bon, mwen prale trè eksplisit, paske m pa vle ban nou yon gwo definisyon an fransè, epi nou pa konprann. Donk, le rapport sexuel, li genyen yon enplikasyon de de moun ladan. Donk, nan tan lontan, oubyen daprè istwa, lè n ap pale de rapò seksyèl, li te toujou etero. Donk, lè n ap pale de etero, sa vle di, donk, se yon gason ak yon fi ki manifeste de dezi epi ki gen de zòmòn, e òmòn sa yo ki manifeste lakay yo, donk li mennen yo nan yon rapò seksyèl. Oubyen sa ke n pral rele ke moun sa yo pral gen sa k rele yon akoupleman. E petèt gen plizyè faz ke pi devan nou pral wè nan sèks lan. Ebyen, se yon ansanm de dezi e yon ansanm de manifestasyon de zòmòn, e patikilyèman òmòn sa yo, sa n ta ka rele òmòn seksyèl yo, ki pral abouti avèk yon penetrasyon. Ki pral abouti avèk yon penetrasyon. Egzakteman. Oubyen, ka gen penetrasyon an tou, men syantifik yo ale pi lwen kounye a pou yo di ke, donk, la penetrasyon, donk, pa sèlman, kòmsi sa ka rive ke ou pa fè penetrasyon, men ou still pale de sèks, paske non sèlman ou te pèmèt ke ou te stimile òmòn yo, donk paske nou pral pale pi devan dirèkteman de òmòn sa yo. Trè byen. Mentnan, ou vin fè ke moun nan li vin gen yon dezi, e apati de dezi sa a, epi li vin gen yon satisfaksyon. Donk, yo ale, yo kontoune sèks lan, oubyen sa n ta kab rele rapò seksyèl lan konsa. Se yon rapò ki egziste antre de endividi. Kòm je vous ai dit déjà, donk nan antikite yo te konn plis itilize donk etero, men kounye a konn gen petèt yon gason, yon fi, men kounye a nou pa ka pèmèt nou twòp pale de sa paske gen twòp bagay ki petèt egziste nan kesyon sèks. Men an reyalite definisyon yo toujou rete menm, se yon gason, yon fi ki akouple. Donk oubyen ki sa n ta kab rele koyit lan oubyen ki a pral debouche sou sa ke nou ta kab rele yon penetrasyon. Men kite m di w jodi a, tankou ou sot fè mansyon la doktè, ou pale de, avan n te pale de yon gason yon fi, men jodi a la sèks pa sèlman yon gason yon fi, se vre nou pa fè pwomosyon sa, men nou pa ka inyore l tou, se yon reyalite. E. An reyalite, syantifik yo poko twò ka defini, paske kisa yo te panse? Yo panse ke sèks lan gen yon seri de òmòn, jan m te di an, lakay nou, nou gen tetostewòn, e lakay fi an gen sa k rele estwojèn ak pwojestewòn. Menm si yo di ke fi an tou li gen tetostewòn, men sa ki ban nou plezi an nou menm, ki stimile nou, donk se sitou òmòn sa a ki se tetostewòn. Men lakay fi yo, gen sa k rele estwojèn avèk pwojestewòn, se òmòn yo, paske òmòn yo kisa yo ye? Se tankou se de eleman chimik ki travèse de kouran e ki pral fè sa k rele, ki pral ban nou sa n rele, donk, dezi seksyèl yo. Mentnan, lè dezi sa yo, yo rive, nou manifeste yo, epi nou vrèman mete yo an branl, epi nou al rive fè ak lan, donk, lè sa a yo pale egzakteman de yon rapò seksyèl. Men kounye a, la grande question pou nou poze, lè se de fi k ap fè l, donk, de ki òmòn ke y ap pale? Donk, nou kite fè enfòmasyon n ap bay. Lè se de fi k ap fè l, ou vle mande de ki òmòn ki n ap pale. Ou pale de, gen de bagay nan defini. Nan faz yo, nan faz yo, Oli, paske mwen, mwen pa pral kite emisyon an nan yon faz restrent, oubyen, paske nou pral ouvri kad la, paske nou pa, jodi a nou pa ka pale de etero sèlman, fòk nou pale de omo, paske li egziste. Men m pral wè nan faz seksyèl yo avèk moun yo, kòman sèks la li fè 1, 2, 3, 4 lakay gason an e kòman li fèt lakay fi yo. Jiskaske anvan nou rive nan benefis yo, men nou vle fè yon ti deskripsyon pou moun yo. Nou fin konprann kisa sèks lan ye, se yon rapò ki egziste antre 2 endividi, e nou di nan antikite se moun sitou, nou te konn ap pale de yon etero, donk de etero, sa vle di te konn ap pale dirèkteman de yon fi, yon gason, e ke yo menm ki gen de dezi gras ak òmon yo, ki vin pèmèt ke yon akoupleman e ki al debouche sou yon penetrasyon. Donk, jiskaske genyen sa k rele yon ejakilasyon ki fè ke gason an santi l satisfè, e si gen yon jwisans lakay e fi an tou, oubyen sa k rele ejakilasyon an, fi an rive satisfè, donk yo rive yo di sa a se sa ki rele rapò seksyèl. Men ou gon bagay ou sot di la nan definisyon nan, doktè, ou pale de satisfaksyon. Èske sa ta vle di si nan yon rapò seksyèl pa gen satisfaksyon, nou pa ka konsidere l tankou yon rapò seksyèl? Wi, nou ka rele l yon rapò seksyèl ensatisfezan. Wi, te gen rapò, men. Men kòmsi y a pas la satisfaction. Epi, gen de bagay, pa egzanp, konn gen rapò seksyèl, men pa gen jwisans. Pa gen jwisans. Ban m pran tèm sa a ki trè enpòtan. Pa egzanp, il y a ce qu'on appelle le viol. Ok. Puiske lè sa a, se yon endividi. Pa egzanp, le pli souvan sa fèt bò kote gason yo, se yo ki manifeste, se yo menm petèt ki an ereksyon, se petèt òmon yo ki an branl. Yon moun ke ou vyole, pa egzanp, se pa yon moun ki te gen yon dispozisyon pou ke l te fè sèks. Mentnan, sa se, li pa gen yon jwisans ladan l. Okontrè, mantalman moun nan pa prè, paske nou pral wè sa youn apre lòt. Sèks lan, fòk ou prè mantalman, fòk ou prè fizikman. Se sa k fè ke yon moun ki malad, pa egzanp, nan kò fizik li, li pa prè pou yon rapò seksyèl. Yon moun, pa egzanp, ki malad sichikman, li pa prè pou yon rapò seksyèl. Mentnan, si se sa pou m di w, m di w ke ou gen dwa genyen penetrasyon an, ou gen dwa gen touche yo, men se yon sèl moun ki pran plezi an, lè sa a nou pa rele l yon rapò seksyèl. Ki jan n te ka rele l? Ki jan n te ka rele l konsa? Ki jan n te ka rele l lè sa a? Non, se yon vyòl, se yon vyòl definitivman. Paske gen moun ki konn pran vyòl la, se lòske w kenbe yon timoun, men pa egzanp, avèk madanm ou tou ki pa dispoze mantalman, oubyen fizikman li pa oke, oubyen li menm petèt li pa dispoze pou sa w pral fè, y a pas de rapport. Paske rapò lan gen pou wè avèk yon antant. Pa egzanp, ou file fi a avèk bèl ti pawòl, ou pèmèt ke sekresyon kòmanse ap fèt, ou gon aranjman pou w fè. E se sa fè ke m di w, lè nou rive petèt nan faz yo, nou pral wè kisa ki fèt lakay fi, ki chanjman ki fèt lakay fi an anvan relasyon an kòmanse. Dènyèman, Oli, nou te pale de sa. M te di ke gen de nèg, depi yo rive, paske n ap pale pwofesyonèlman, menm si n ap fè moun ri, men gen de nèg kòmsi ki pral gen rapò seksyèl avèk yon fi, li just rive, l fè fi an kouche, epi petèt li fè penetrasyon. Baton dans la classe. Mentnan, nan sans sa a, yo pa vrèman konsidere l kòm yon rapò seksyèl, li plis sanble ak yon vyòl. Trè byen. Se sa fè ke gon ansanm de travay ki sipoze fèt pou le corps humain, epi kò a di ke mwen prè. E lè sa w ap wè p ap gen twòp efò ki pou fè. Pa egzanp, lè fi an rive nan faz kote li librifye, lè w gade ou wè pa egzanp klitoris fi an kòmanse petèt ap anfle oubyen ap ogmante de volim. Sa vle di se yon sinyal. W ap pale de fò moun nan stimile l. Li stimile. E se sa k fè ke òmòn yo, yo la pou sa. Ban m ba w yon egzanp, Oli. Pa egzanp, si w wè yon timoun w ap fòse l, fòse l manje, ou wè l pa manje, se ke kò l, lespri l. Paske kò nou gon jan li fonksyone. Gen de zòmòn ki la pou sa, ki sekrete, ki fè ke pa egzanp lè w pran yon sant manje, ou wè ke ou wè bouch ou kòmanse ap koule dlo eksetera san w poko wè manje a. Gon preparasyon nan kò w ki fèt pou sa. Li menm bagay pou sèks la. Sa vle di gen de moun ou konn pran sant kò l, ou pran sant pafen ki sou li, oubyen ou gon konvèsasyon ke w konn ap gen avè l, epi ou wè ou menm ou kòmanse ap prepare pou sèks lan, ou wè ke ou kòmanse ap an ereksyon, Epi fi an li menm tou, li di w pandan l ap pale avè w lan, ou tèlman fè l santi l byen, li librifye. Mentnan, si fi an li rive librifye, epi li kòmanse santi ke li menm tou l ap an ereksyon, paske gen anpil moun ki pa konnen sa. Donk fi an, lè l kòmanse prè, li gen klitoris li tou ki kòmanse on ti jan kòmsi an ereksyon tou. Donk sa pèmèt ke moun nan li prè donk pou yon relasyon seksyèl. E menm sen moun nan kòmanse ogmante de volim. Paske òmon estwojèn, pwojestewòn yo n ap di yo, yo gen dè zefè ke yo fè sou sen moun nan. Lè sa a, kò moun nan, li kòmanse prè pou yon bòn relasyon seksyèl, jan nou ta di. Doktè Corvil, ou pale de dispozisyon, ou pale de satisfaksyon, ou pale de kòmsi gon pakèt bagay ki anglobe pou ka rive jwenn efè benefik ke n pral pale ladan an. Donk gon pakèt bagay ki anglobe l. E kisa n dwe konprann nan sa? Sa vle di sèks lan, efè sèks lan, li gen rapò sou mantal ou, li gen rapò sou fizik ou. Donk, sa vle di, jodi a la, Doktè Corvil, nou pa ta sipoze ap pale de efè benefik sèks lan, san nou pa wè kote sante mantal la. E èske ou dakò avè m? Totalman dakò avèk ou, Oli. Kò nou s on package. Donk, lè nou di ke kò nou s on package, dènyèman, m te tande, piske se toujou swit emisyon yo, m te tande doktè Joran ki t ap pale de sa. Sa vle di, lè m ap pale de sante, gon pakèt kondisyon ki sipoze reyini. Pa egzanp, kondisyon ki pou reyini yo, fòk ke mantalman mwen prè, fizikman mwen prè, sosyalman m prè, pou m pa di menm ekonomikman mwen prè pou m pale dirèkteman de sante. Menm anviwònman an tou, menm anviwònman an tou. Yonn nan sante ke yo konsidere anpil dènye jou sa yo, e w ap wè menm anpil gouvènman fè de pwogram sou li, se sa n ta kab rele la sante mantal. Poukisa? Yo estime ke kò w oubyen sèvo w li se chèf dòkès. Lè m di chèf dòkès, se ou menm ki gen tout bagay k ap fè emisyon an la. Byen si ke gen yon pakèt moun ki kontan, k ap gade nou, mwen menm m ap pale, eksetera. Men si w deside deploge tout sa ke w ap fè yo, pa gen emisyon. Sa ka rive ke mwen te anvi kontinye pale. Gen anpil moun ki te anvi tande, men piske w deploge se ou ki chèf dòkès lan, so pa gen anyen ki ka kontinye. Mwen pran egzanp sa, se pou m ka eksplike moun yo, pou m di yo ke mantal se yon eleman ki ekstrèmeman enpòtan. E wè, pandan n ap pale de sèks lan, sèks lan bezwen mantal lan e sèks lan ede mantal lan. N ap pral pi klè pou moun yo ka konprann. M renmen sa w di a, nan nou reprann, sèks la bezwen mantal lan e sèks lan ede mantal la. Trè byen. Paske se la question que tu m'as posée. Tu m'as demandé kòmsi kòman sèks lan li aji nòmalman sou mantal la. M pral pran egzanp. Paske mwen vle on ti kras reyalis. Ou gen yon òmòn ki rele serotonin. Nan medsin, lè nou konn ap etidye, nou te konn ap, pou n aprann li pi byen, nou rele òmòn sa òmòn di plezi. Kòmsi, lè w wè moun nan ap ri, li kontan, eksetera, genyen sa k rele sekresyon dirèkteman de òmòn sa. E depi yon moun k ap ri, li ede w a stabilize mantal. Trè byen. Pa egzanp, yon moun kè l kontan tout tan, li pa fristre, se pa yon pasyan ke m pral jwenn nan depresyon. Se yon moun ki kontan, kè l toujou kontan, kòmsi petèt se yon moun ki toujou ap entèraji ak moun epi kè l kontan. Pa egzanp, serotonin, se òmòn di plezi, e lè w ap fè sèks, kisa w ap fè? Ou gen plezi nan sa w ap fè a. Ou pran plezi ladan. Ki pèmèt plis òmòn sa yo sekrete. Mentnan, si òmòn plezi sa yo sekrete, yo vin pèmèt ke mantalman, kòmsi mwen stabilize m, pa egzanp. Donk, sa fè ke, pa egzanp, ou konn wè gen de moun ki konn fin fè sèks epi lage yon gwo kout ri, pa egzanp. E se sa fè ke gen de moun ki konn ap chèche gade tou, wi, pou yo di, yo pa ka konprann ke ou apèn fin fè sèks ak yon nèg epi n ale fache, nou goumen, eksetera. Se sa fè w konn wè aprè relasyon seksyèl lan, toujou gen yon ti kouche sou kabann, yon ti pale, yon ti souri k ap bay, yon ti kè kontan. Paske nou, an espanyòl, m ta ka itilize mo sa, nou alivya kò a. Kòmsi nou amelyore sitiyasyon kò a, nou pèmèt ke kò a, kòmsi, wow, li santi l byen paske sot pase yon bon moman. Se sa k fè ke ou sot poze m yon trè bèl kesyon. Kite m elabore plis, m dezole, m konn ou gen yon pakèt kesyon, men kite m elabore plis. Se sa k fè ke yonn nan bagay m sot di w talè a, se pa tout tan ke nou pran yon fi, nou mete l sou yon kabann e ke nou gen yon relasyon seksyèl. Gen de lè nou vyole fi a. Paske il y a ce qu'on appelle la communication aussi. Gen de moun ki kontan, gen serotonin ki sekrete pa sa l tande. Gen de pwomès ke w fè yon moun. Sa vle di 2 minit avan. Gen de nèg 2 minit avan l t ap joure fi a, li pa ka, li pa dwe panse nan tèt li ke jan l sot joure fi a oubyen di l tout kalite mo a bouch li a pou l ta mete l nan yon sitiyasyon pou l ta fè sèks. Donk sa vle di si òmòn li se konsa e ki li stimile, donk ou tou pèdi moman sa la. Byen. M konnen tankou pa egzanp gen yon pakèt doktè, tankou si doktè Danias la, doktè Colin la, doktè Daly la, yo ka pa dakò avè m. Tankou mwen m pa rantre nan lojik fè sèks epi kòmsi tap, pa egzanp, w ap bay moun nan tap oubyen kòmsi gen de moun k ap fè sèks se goumen y ap goumen. Le sexe c'est le plaisir menm. Paske li tèlman pa egzanp se yon plezi, ou wè gen de òmòn ki tèlman kontan, yo menm yo sekrete, yo di ok m tèlman kontan m pral mete deyò pa egzanp des éléments chimiques etc. ki pou fè moun nan kontan. Mentnan, nan sans sa, sèks lan li gon preparasyon pou l fè. Preparasyon an premyèman fòk li dòd mantal. Ok. Sa ka rive ke tu as invité ta petite amie, epi l vini, epi li di w ke m pa prepare pou sa. Gon senp rezon k ka rive. On moun, pa egzanp, m pral ba w de ti bagay la ki ekstrèmman enpòtan. On timoun ou wè ki kite manman l sou kabann lopital, ka jwenn mennaj li, ka fè sèks avè l, li gon pwoblèm mantal. Ki kite manman l. Pa egzanp, ann pran egzanp manman l ta a titre de mort sou kabann lopital, epi pandan manman n a titre de mort, epi l al jwenn, pa egzanp, on nèg pou l ap fè sèks, pa egzanp. Kounye a fò kesyone moun sa, èske mantalman, li kòrèk. Pa bliye ke nou di, lè w pral fè sèks, paske nou pral pale de byenfè yo petèt youn aprè lòt, men nou di ke lè w ap fè sèks, pa egzanp, avèk on moun, sa vle di fòk mantalman moun nan prè. On moun ki gon pakèt pwoblèm, ki gon pakèt dèt, eksetera, k ap panse oubyen ki nan eta de depresyon, se pa on moun ki prè pou on relasyon seksyèl. Se sa fè ke, ou wè, li fèt konsa, li fèt nan tout peyi. Pa egzanp, ou wè toujou gon kominikasyon avan sèks lan. Se pou nou ka prepare wout lan, pou nou pèmèt ke moun nan, nou rive jwenn li egzakteman jan nou te bezwen l lan, e ki pral ban nou egzakteman plezi n ap chèche a. Posiblite pou ke nou gon relasyon seksyèl. Mentnan, Kòman sèks ede mantalman? Wi, sèks evite ke gen sa k rele depresyon. Konsa tou gen de moun ki konn nan tristès, epi l vin ou tèlman byen pale avè l, ou pèmèt gen sewotonin ki sekrete, ou pèmèt ke moun sa li nan yon ben, epi ou ba l de ti kalen, ou touche l, ou pèmèt kòmsi gen plizyè lòt òmon ki sekrete. Lè sa a moun nan li vin gen yon posiblite pou ke kè l kontan. Ou gen dwa wè l te vini fache, ou gen dwa wè moun nan te vini ke kòmsi li pa t an bon eta. Epi finalman li di w ke monchè on a passé un bon moment, donk sa a été vrèman byen. Donk w ap wè gen de moun aprè yon ak seksyèl ki santi li amelyore de, nou pral wè sa pi devan, menm de yon doulè ke l te gen li amelyore de. Menm yon doulè ke l te gen l amelyore. Bien sûr que oui. Antouka, m ap raple nou jodi a nan espas Ti Koze sou Sante n ap pale de efè sèks e 10 efè benefik sèks genyen sou sante nou. E jodi a mwen genyen ansanm avèk mwen Doktè Lenson Corvil ki son abitye nan kay la, ki la jodi a k ap ban nou tout presizyon yo e nou deja abòde ansanm efè sèks sou sante mantal paske li te trè enpòtan. Si doktè ap pale de satisfaksyon, doktè ap pale de dispozisyon, eksetera. Donk li te nesesè pou nou te gade mantalman si w pa dispoze, oubyen si w pa kòrèk mantalman, èske w ka nan yon relasyon seksyèl w ap degaje yon seri de bagay. Donk doktè a sot montre nou klè, nwa su blan, gen de sitiyasyon w ye, ou pa nan pozisyon pou w ta fè sèks. Ann gade, doktè, e ann gade kounye a la sistèm iminitè nou, kòman l reponn, kòman sa ede sèks la ede avèk sistèm nan, iminitè la. Ok, donk, sistèm iminitè yon moun, an reyalite nou di ke se yon sistèm ki la pou l defann, men anpil fwa li konn afebli gras a dè eleman toksik. Eleman toksik yo, pa egzanp, ou konn petèt gen diyoksid de kabòn, ou gon pakèt eleman, oubyen de bagay ke w ap manje, de dechè toksik, ki petèt nan kò w, yo vin afebli sistèm iminitè w, paske tout tan w gen eleman sa yo nan kò w, yo vin fè ke petèt jan sistèm iminitè w ta dwe reyaji, donk li pa reyaji menm jan. Men nan ka sèks lan, kòman li ede avèk sistèm iminitè lan, se paske li ede anpil fwa detoksike. Donk gen moun ki pa t konnen sa, donk pafwa sistèm iminitè w kòmsi ki gen yon pakèt toksik sou li, li pèmèt ke, pa egzanp, moun ki fè yon etid, se yon Swis, misye rele Peter, Li te fè etid sa a, donk, pou l gade ki efè pozitif ke yon bon relasyon seksyèl ka genyen sou sistèm iminitè. Li di ke yonn, sa yo se pou ti mesye ki nan medsin yo, lè w ap fè sèks, li ogmante selil T ou yo. Sa se de bagay ke nèg yo sipoze konnen. Kòmsi, tout yon nèg ki fè l 3 fwa pa semèn, nèg sa a kòmsi tèlman gen selil T ki ogmante, w ap wè kowona gen dwa vini, li pa ka kraze nèg sa paske li gen yon sistèm de defans ki vrèman ogmante. Li ogmante lè globil blan. Trè enpòtan. Mesye sa trè enpòtan e oubyen medam ki anba live yo ki konn ap bay mari nou anbago yo aprann sa. Se di toutan nèg lan li fè sèks plis, se otan ke sistèm iminitè l plis strong. Se otan ke sistèm iminitè li bokou pli fò. Donk sa vle di, paske yo, rechèch ke medsen an fè an, li di depi w ap fè sèks regilyèman, li di at least 3 fwa nan semèn nan, ou gen selil T yo ki ogmante, ou gen globil blan yo ki ogmante, e wòl selil sa yo, yo jwe yon wòl enpòtan nan repons iminitè. Pa egzanp, lè w gen yon enfeksyon, eksetera. So, kòman l ye? Pou m ka pi kout, paske m pa vle elaji twòp sou pwen yo. Mentnan, sistèm iminitè w, li konn toksike. Pa egzanp, avèk dioxyde de carbone. Lè ou al fè sèks, anpil fwa gen de bagay ke w degaje, gen de dechè ki degaje, pa egzanp. Paske w te tèlman kontan, eksetera, gen de zòmòn ki ap sekrete, eksetera. Men konsa tou, yo di ke li ogmante sistèm de defans ou. Patikilyèman, li ogmante selil T yo, yo di li ogmante nòmalman globil blan yo, e yo di ke li jwe yon wòl enpòtan. Selil T ak globil blan yo jwe yon wòl enpòtan nan sa n ta ka rele yon repons iminitè. Se meyè fason ke, donk, sèks lan li ede ak sistèm iminitè la. Trè byen. E m ap raple moun yo ke w ap swiv Ti Koze sou Sante. Jodi a, n ap pale yon sijè ki ase enpòtan e m kwè gen moun la k pran pòz ki p ap tande nou la, men ki anba live la an chat pent yo, yo kon jan rele sa, moun yo sou speaker. Yo p ap moute pou moun wè yo, men yo ret la an chat pent. E m fò m di moun yo tou nou kapab poze kesyon. Doktè Corvil la, l ap reponn avèk kesyon nou yo. E tankou m di nou an, se youn nan fason pou n sipòte, se lè nou pataje live lan, nou entèraji, paske pa bliye ke mwen menm, mwen gen yon seri de kesyon ke m ap poze Doktè Corvil, men ou menm tou ou gen wòl pa w nan emisyon an. Ou kapab poze de kesyon pou jwenn repons a yon seri de bagay ke w petèt ke w pa konnen. Men, kite m di w yon ti bagay, Doktè Corvil, pa met nan tèt ou, Ayisyen an pral pale twòp de sèks, paske se yon bagay, se yon sijè, e nan kilti nou, se yon bagay ki tabou, ok? Se pa yon bagay moun dwe pale de li, se yon bagay ke nou dwe mete nan kwen, se yon bagay tout moun pè pale, tout moun yon ti jan, malgre moun yo nan egzèsis sa prèske maten, midi e swa, men yo pè pale de li. Yo pè pale de li jiskaske yo pa konn ki konsekans li gen ladan, yo pa konn ki byenfè ki gen ladan, yo pa konn kisa yo ta dwe fè, eksetera. Donk, pa enkyete w, menm lè w wè moun yo pa reyaji, yo la, y ap swiv ou, Doktè Corvil. Kounya, nou wè sistèm iminitè la, nou wè sante mantal la, ki wòl ke sèks la jwe sou kesyon sante mantal la, sou sistèm iminitè la. E si n ta gade kounya, Doktè Corvil, sou ke, paske anpil nèg ki fè kè, m pa konn si w konn sa, anpil nèg ki fè kè, yo ta renmen frape, men yo pa ta renmen tou se nan yon moman parèy tou y ale. Èske w panse sa ka agrave sistèm, ann di, kesyon maladi kadyak yo, oubyen sa kapab pote yon amelyorasyon tou pou kesyon, pou maladi kè yo, pou moun ki fè maladi kè? Bon, jisteman, nan emisyon presedant yo, nou te pale. Eskize m wi doktè, gon nèg ki di, e ta sanble doktè m pèdi sistèm iminitè m paske li pa frape menm. Ok. Nan emisyon presedant yo, nou pral wè sa pi devan, nou te pale anpil de sa ki rele wòl kè a jwe, sitou nan ka gason an. Donk, pou yon relasyon seksyèl. Pa bliye ke nou te di ke yon bòn sikilasyon li fasilite sa ki rele ereksyon. Majorite moun anpil fwa ki pa gen yon bòn sikilasyon, yo konn gen pwoblèm ereksyon. Pa egzanp, pasyan dyabetik yo, se de pasyan anpil fwa ki konn fini avèk yon pwoblèm dereksyon. Oubyen yon pasyan ki gen yon ipèkolestewolemi, oubyen yon pasyan ki gen yon ateryosklewoz, oubyen yon pasyan tou ki gen yon difikilte kòmsi nan sa n ta ka rele ritm kadyak lan, oubyen nan misk kadyak lan, li ka genyen pwoblèm ereksyon. Men konsa tou, Lè w ap fè sèks, kòman li amelyore kè a? Puiske se la sirkilasyon e ke lè gason an sitou l ap fè sèks kòmsi li gen yon bòn sikilasyon, li vin pèmèt ke kè a fonksyone pi byen. Paske kè a genyen yon devwa pou l reponn avèk sikilasyon an, e se repons sa ke li pral bay ki pral pèmèt ke nòmalman e ou rive an ereksyon. Mentnan, yon moun ki ap fè egzèsis chak jou, pa egzanp, m t ap pale avè w talè a, ou di m ke ou te nan gym. W ap fasilite la sikilasyon. Men, lè w fasilite sikilasyon, ou pèmèt kè w fonksyone byen. Kòmsi, pliske tout tan w ap fè egzèsis, kè w ap bat bokou plis. Epi, piske kè w ap bat plis, donk li pèmèt ke kè w li gon ajisteman ke l fè e ki pèmèt ke l gon pi bon fonksyònman fizyolojikman. Menm bagay. So, lè w ap fè sèks, se yon egzèsis ke w ap fè. E non sèlman w ap fè yon egzèsis, kòmsi li mantal, men li aji sou lòt ògàn yo tou, pa egzanp, kè, jan w poze m kesyon an, ki efè ke l ta ka gen sou li? Donk, li pral fasilite ke kè a, li oblije jwe wòl ke l dwe jwe an, ki se bonbe a san an, paske l pral bezwen plis san, e sa pral pèmèt ke fonksyon kè a, donk, li bokou, kòmsi amelyore. Paske tout tan w ap fè l, w ap fè l, epi kè a li kontinye ap fonksyone konsa. Paske yon kè ki pa bat, se yon kè ki gen pwoblèm. Oubyen yon kè ki bat a demi, pa egzanp, ki pa ka bat 60 fwa a 4 a 100 fwa, se yon kè, pa egzanp, ki gen pwoblèm. Men kounye a, lè w ap fè sèks, se yon egzèsis ke w ap fè. E piske se yon egzèsis ke w ap fè, donk li fasilite ke, donk kè a, oubyen li amelyore, donk fonksyon kè a. Kounye a, si moun nan gen pwoblèm kè, li ka aji sou sèks la. Lè sa, menm si moun nan li pral fè sèks, okontrè, l ap agrave pwoblèm kè. Men yon moun ki an sante, donk, ou bezwen ke kè w rete an sante, se frape l ye, mesye. Se frape l ye. San gad dèyè. San gad dèyè, frape l ye. Antouka, mwen renmen repons la, Doktè Corvil. Kite m di w ti pawòl talè a, ou te pale de, nou te pale de, ou t ap pale talè a, yon moun ki ta gen manmou, ou t ap pale de yon kondisyon psichik. E fò lespri w an pè pou ta kapab antre nan yon relasyon seksyèl. Men gen de moun tou, lè l strese, li kwè ke se sèks ki ka ba l yon solisyon. Ou panse sèks lan ta ka ede vrèman, tankou jan anpil moun t konn di lè m strese li fè sèks etc. Ou panse sèks lan efektivman ede nan kesyon strès la? Definitivman. Paske lè ou strese, se pa tèm sa n ap trete, donk se paske ou genyen yon lespri ki tandi. Ok. Piske ou gen yon lespri ki tandi, donk vous avez besoin d'un esprit détendu. Mwen te kòmanse nan emisyon an pou m di ke ou gen yon òmòn ke n rele òmòn plezi, ki rele sewotonin. Lè l sekrete, li fè w santi w byen. Gen de moun ou konn wè ki konn tèlman kontan, epi ou wè l ap mache pou kò l, l ap ri. Pafwa ou menm panse se yon moun ki gen pwoblèm mantal. Si w strese, ou jwenn yon bon patnè k ap ba w de bon kalen, premye bagay li pral fè pou ou, l ap evite espri tandi sa. Epi se l ap evite espri tandi an, donk li pral ba w yon espri ki bokou plis detandi. Enben nan sans sa, se ke gen de òmòn ki pral sekrete, se bliye, w ap bliye yon pakèt bagay ke w te gen. Men, mentnan, se yonn ou lòt. Kounye a ou pral repoze m kesyon pou di m, poukisa si moun nan li gen manman l ki malad, eksetera. Li pa ta ka al fè yon ti sèks. Pou pèmèt ke. Pou l detann li. Pou l detann li, yeah. E je comprends la question. Paske gen diferan tip de strès. Gen de strès ke w genyen, se yon bagay petèt ou gentan wè kòman ou pral rezoud li. Men gen bagay ki rete pèsiste. Egzanp, m p ap ba w manti, yon moun ki gen manman l ki malad oubyen ki nan yon faz final nan lopital, k al fè sèks, aprè sèks la l ap tounen jan l te ye. Paske se yon bagay li t al fè ki yon ti jan mekanik, paske le problème est encore là. M konprann sa. Yeah, le problème est encore là. Men pa egzanp, e ekskiz nèg la wa se konn ap pran, ah chéri se strese m strese etc ki fè ke sa se vrè. M rele l ekskiz men sa se vrè. Pa egzanp, yon nèg ki pral konpoze demen ki gen yon fizyopato oubyen ki gen yon anapato, epi nòmalman nèg sa a, se nan aswè li jwenn yon timoun ki petèt vle fè kè l kontan. Wè chak fwa ke nèg sa a panse ke li gen yon egzamen li pral boule demen, so gen posiblite pou ke l tonbe. Donk, se ke libido l desann. Kareman. Paske mantalman li pa prè. Li pa prè. Gen de estrès ke w genyen, sèks lan ka ede w pase l, kòmsi de ti pawòl, eksetera, ka pèmèt ke ou vin bokou plis detandi. Men gen de estrès ke w genyen, li diminye okontrè sou plezi seksyèl lan olye ke li ta ogmante. Gen de estrès ke w genyen, li diminye sou plezi seksyèl. Definitivman. Sou plezi seksyèl. Ann imajine, pa egzanp, tranbleman de tè a pase ann Ayiti epi nan aswè yon nèg rele madanm li di, vin nou kouche pou m ka santi m pi kontan, pa egzanp. Bon, mwen menm, gen de, sa se youn nan bagay w ap di la ki trè enpòtan. Gen de nèg m konn wè k ap frape anba tant. M mande kote nèg sa jwenn enèji sa? Kote nèg yo jwenn kalite nèg sa yo? Bon, gen de nèg tou ki pa bay lavi regle anyen pou li. Nèg la se viv l ap viv. An reyalite, gen de nèg wi, kòmsi ki di, ok, kèlkeswa jan sa ye, fòk mwen kontinye viv, mwen konprann pafètman. Men sa nou bezwen konnen, se ke, jan m te di an, kò nou se yon package. Ou pa konn wè sa konn rive ke ou gon pwoblèm pandan tout jounen epi w ap eseye lè w nan travay la kè w kontan, w ap pale ak moun, epi depi w kite travay lan epi tout pwoblèm yo tounen menm jan an. Oubyen lè w pral rantre lakay ou, malgre kè w te kontan, men tout pwoblèm yo, paske pwoblèm nan toujou egziste. Mentnan, se menm bagay pou sèks lan, gen de pwoblèm ke w genyen, l ap ba w difikilte. Doktè Gou. Gen de nèg ki konn bezwen fè sèks ak yon fi, epi fi an vini, li di, ah cheri, oubyen fi an vini, l ap kriye, paske li gon lajan l dwe. Meyè fason pou rezoud pwoblèm nan, pou jwenn fi an jan w bezwen nan, se bay la. E kòb la pou. M panse doktè, wè la, medam yo ap kontan avè w la. Meyè fason. Meyè fason pou ede fi a rezoud pwoblèm nan se pa sèks pou fè avè l, men se pito se ba l kòb li dwe a pou l al peye. Se ba l lajan. E lè kounye a w fin ba l lajan an, par la suite ou ka fè sèks avè l. Paske li gen kòb lan deja, l konnen lè l fini, pa egzanp, eksetera. Se pa paske m ap di, ou m ap di, se pa paske m ap, m vle pale de sa n ta kab rele pwostitisyon non. Men si moun nan vini li gen yon pwoblèm, ou pa ka ede l. Men jisteman, se la m ta pral ansanm avè w, doktè, paske trè souvan, mesye yo wè sa tankou yon jès, tankou moun, yon pwostitiye, pou kòmsi aprè, oubyen gen de fi tou, li pa gen pwoblèm avè w, li te ka gen yon bezwen kèlkonk. E ki gen rapò ak lajan, men l pa vle ke w ba li l jisteman aprè yon rapò seksyèl. M pa konnen si se yon bagay ou konnen oubyen. M dakò, m dakò, m dakò avè w wi. Se ke la m pa achte. Men gen de moun tou k pa may, e lè lajan ni vini, ba l kòb li. Non, non, non. Si moun nan vini, li vin dèyè lajan, eksetera. Si moun nan vini, epi l ap di m ke, ah, doktè Collet, demen si Dye ve, mèt kay la pase, l ap vin pran lajan kay lan, m ap deyò, m ap nan lari, eksetera. So, epi ou wè, ou fè tankou ou pa tande sa, ou di moun nan, monchè, kouche nou pral fè l, eksetera. So, sa se pa yon bòn repons. Kounye a, ou gen dwa pa gen kòb la nan menm moman an, men ou bay moun nan, mete moun nan nan yon sitiyasyon pou ke li konnen ke li pa bezwen worry, paske li pa bezwen worry pou kòb kay li. Pou ke moun nan li ka nan yon pozisyon kote li prè mantalman, e ke li ka gen yon bon moman oubyen yon bon vibe. Ban m ba w yon egzanp. M sonje gen yon timoun ki te nan yon lekòl, ki te nan lise, dòdinèman an Ayiti oubyen o Gonayiv, lè w nan lise ou pa pase, yo mete w deyò. Epi l al pran kanè twazyèm trimès, li fè mwayèn 3, yo mete l deyò, epi l tou pase kay mennaj li. Li met nan kò l. L al fè sèks, pa egzanp, l al fè bagay. Wè sa, m sonje ke yon lè m te fè yon diskisyon ak yon nèg konsa, wè timoun sa, li difisil pou ke timoun sa a rive twò lwen nan kesyon lekòl. Paske li pa care about anyen. Paske definitivman se pa yon moun ki care pou kesyon lekòl. Kòm se yon timoun ki sot fè yon ane ki pa pase, ki pral double, timoun sa a m p ap ba w manti, li bezwen de 3 jou pou l ta reprann li pa egzanp. Si w wè nan menm moman l kouri al pran plezi, se kòmsi m ta ka di w se yon viktwa pou li eksetera. So, sèks lan, nòmalman li gen de sitiyasyon ki pa mache avè l. Fizikman si w pa anfòm, se pa bon, kòmsi se yon moun ki gen pwoblèm kè, yon moun, pa egzanp, ki petèt gen pwoblèm mantal, moun sa yo petèt yo pa prè pou yon bòn relasyon seksyèl. Ann ale, doktè, m gen yon kesyon m gen pou ou la. Anpil fwa, èske satisfaksyon an li redwi inikman a fè fi a atenn ògasm li? Repons lan se non. Medam ayisyèn yo plenyen anpil pou sa, men repons lan vrèman, vrèman se non. Gen de fi, pa egzanp, nan jan ke, pa egzanp, ou amòtise fi an oubyen ou karese l, si yo itilize tèm sa a, ki konn pran plezi nan sa. E menm si li menm li pa rive, paske lògasm lan se yon bagay ki, e pa bagay ke nèg fè chak jou. Gen nèg ki marye a fi ki gen 10 an, 15 an ki poko janm rive fè sa. Paske gon lòt bagay nou bezwen konnen, tankou, yon fi ki ejakile pa vle di l atenn ògasm. Sa ladan tou? Yeah. Paske moman ògasm lan gon plezi ke moun nan pran. E malerezman pou nou, anpil nan nou pa ka kenbe pou nou rive jouk nan ògasm paske li difisil, se yon pwen difisil. Sa k pase menm? Pa pou san rezon nou konn tande gen de nèg ki di w ke lè ou fè yon fi jwenn ògasm li pap janm bliye w. Se paske se yon bagay ki yon ti jan ra. Si m ta poze kesyon anba live la, m ta di konbyen nèg deja ki rive fè yon fi atenn ògasm? M ap jwenn anpil nèg k ap di mwen, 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 mwen. Men kounye a se fi a pou ta poze kesyon. Men petèt si patnè yo, si patnè yo te anba live lan, so, k ap gade yo menm k ap di mwen, kounye a lè sa a yo ta ka konprann vrèman nan ki nivo ke nèg yo, yo ap bay manti. Mentnan, ògasm lan se yon sansasyon de satisfaksyon, men se pa yon bagay ki rive dirèkteman twòp. Men kounye a pou m reponn ak kesyon lan, paske m santi m elaji kad lan twòp, sa ka rive ke nou gen yon bòn relasyon seksyèl, fi an ejakile nòmalman, li kontan, men li pa atenn ògasm li, li satisfè. Men, travay sa tou, èske se inikman fi a, paske anpil fwa tou, nou menm gason nou viktim, fò n di sa, paske nou menm tou, nou gen yon nivo tou dèfwa n ap tann. E pou nou rive nan nivo satisfaksyon sa tou, fòk gen kè kontan an. Se vre. Sa ki rive nan relasyon seksyèl yo anpil fwa, se ke medam yo toujou kwè ke se nou ki ap fè sèks la. Ok. Kòmsi pou li menm, se sa k fè ke yo toujou di w yo menm yo se yon baz, nou menm nou se yon asid, yo menm y ap resevwa, nou menm n ap bay. Mentnan, nou toujou fè ti lojik sa a, kòmsi an chimi. Sèks, se sa k fè ke yo rele yon rapò. Se nou tou lè de k ap fè l. Gen de nèg, si w pa touche l, li p ap rete an ereksyon pou lontan. Kòmsi gen de nèg ki bezwen fi an touche l tou. Gen de nèg ki gen pwen sansib tou. Gen de fi, kòmsi ou wè, pa egzanp, k ap fè sèks, epi l met de men l anba tèt li, just lage kò l, epi pou nèg lan ap degaje. E sa konn rive w konn jwenn de nèg k ap karese kò yo, oubyen k ap eseye manyen e peni yo nan moman relasyon pou yo wè si yo ka kenbe, si yo ka rete, eksetera. Poutan fi an gon travay ekstrèmeman enpòtan ke l sipoze fè. Fi an tou dwe ede gason. Pa egzanp, youn nan bagay ki fè anpil fwa mesye yo ejakile byen rapid tou, se pafwa petèt yo pa jwi twòp de sa y ap fè a. Gon moman yo rive yo jis mete ap fè menm bagay la, li mekanik epi finalman yo tonbe tonbe yo, yo fè yo voye ap voye epi yo fini. Men pa egzanp, gen de bagay ke w ap jwi pafwa li ede ke ou rete pou pi lontan e ke li pèmèt ke ou gen plis andirans e lè sa fi an gen posiblite tou li menm pou ke li satisfè. Donk, fò n di medam yo sa se yon package li ye. Sa vle di tou kòm, fò medam yo konnen tou kòm yo menm y ap chache plezi a tou gen pandan avèk moun ke oubyen patenè la fòk yo ba l plezi tou. Men, fò m di nou tou. Paske se nou de k ap fè l, se pa sèl mwen menm. Tankou kontrèman a jan yo panse l, donk se konjwent. Une relation sexuelle se trè konjwent. Mwen gen patisyon pa m, ou gen patisyon pa w, pou ke nou gen yon relasyon ki reyisi. Trè byen. M ap raple nou ke n ap swiv Ti Koze sou Sante ki pase chak jedi antre 8 è e 9 è sou platfòm Oli Stereo epi Ma Santé D'abord. Ti Koze sou Sante se yon emisyon de Ma Santé D'abord an kolaborasyon avèk Oli Stereo. E jodi a, mwen gen ansanm avèk mwen Doktè Corvil. N ap eseye gade 10 byenfè ki genyen nan zafè sèks. E ou ta pral ajoute yon bagay? Oli, pou nou pa ale twòp, paske nou tèlman pran tan, m panse nou pale dirèkteman, nou pale deja de 3 De 3, wi. byenfè la. Pou moun yo ka rete nan liy nan, nou pale dirèkteman de byenfè ki ka genyen sou sistèm iminitè nou, sou sante mantal la, sou sante mantal nou e sou kè nou. Bon, bon, ann eseye gade, pa egzanp, yon lòt byenfè anpil fwa ke nou neglije, sitou medam yo, pou medam yo. Yo di ke yon moun, yon fi ki fè sèks souvan, kote ke gason anpil fwa ap souse tete fi sa souvan, li epanye de kansè di sen. Ou kwè e vre, doktè? Ok. So, syantifik ou ye. Li epanye avèk yon pousantaj, paske pa bliye ke kansè di sen, li, sa n ta ka rele, si mesye yo te la, yo ka sonje tèm sa an espanyòl. So, li pa sèlman vini bò kote kòmsi fizik, eksetera, men li gon pati jenetik. Men moun yo plis estime ki a risk yo, se moun ki pa gen pitit, pa egzanp. Oubyen ki te gen pitit ki pa alète. On moun ki alète, pa egzanp, ki bay pitit tete, yo estime ke sa ede anpil. Poukisa? Ban m pran ti egzanp sa a pou moun yo ka konprann. Sa vle di, doktè, pandan w ap di sa la, sa vle di, medam yo trè souvan konn ap pran pòz pa vle kraze tete yo, pa bay timoun tete a, yo pa rann kont tou ke y ap chache yon pwoblèm. Ok. Yes, se sa. Paske men kisa k pase, Oli? Sa m di an, ou di, ou kwè se vre, ou gen rezon pou poze kesyon an, yo di ke gen yon nouvèl etid entènasyonal ki fèt, men se te doktè Frédéric ki te fè li. Li di ke tout tan y ap tripote sen yon moun, oubyen tout tan ke y ap souse tete yon moun, eksetera, li pèmèt gen yon bagay ki rele oksitoksin ki sekrete. Yo di ke li pwoteje sa. Oksitoksin nan, se yonn nan bagay ke medsen yo bezwen konnen anpil. Mwen, lè m nan jan de emisyon sa yo, m pa vle fè twòp syans, m pa vle ap site twòp gwo mo. Men mesye yo bezwen konnen sa. Paske anpil fwa nou fè l, nou pa konn pouki, men lè w ap tripote, lè w ap jwe avèk mamèl fi an, lè w ap souse tete moun nan, e sa fè ke yo di w sa gon enpòtans nan sèks lan. Yon enpòtans kapital. Kounye a, jodi an nou chita, jodi an nou chita nan yon bagay ki rele, kèmsi, ti bèf, jan nou rele l nan kreyòl lan, kèmsi n al souse anba pito. Poutan nou ta ka souse anlè ki te ka kreye bon sansasyon e ki te ka pèmèt ke oksitoksin nan li sekrete, e oksitoksin nan yo di ke lè l sekrete li pwoteje kont kansè di sen. So, nèg k ap etidye kounye a yo, si nou vle nou ka fè ti rechèch lan epi petèt yon lè nou ka bay plis detay sou li, men oksitoksin, donk tout tan w ap manyen fi an eksetera, donk ou pèmèt ke l sekrete oksitoksin, li ede l kont kansè di sen. Sa se yon katriyèm byenfè pou sèks. Men kòm anpil nan nou, nou panse sèks lan se sèl penetrasyon te gen ladan l, enben lè n ap tripote sen fi an, lè n ap manyen sen fi an, n ap souse tete l, li fè pati de sèks lan. E piske l fè pati de sèks lan. Manyen tete madanm ou. Wi, definitivman. Souse tete, tete ay. Definitivman. So, sa yo tou, yo ede fi an pou ke li gon pousantaj pou l fè prevansyon kont sa n ta ka rele kansè di sen. Trè byen. Kounye a la, doktè, nou bay deja 4 byenfè, se sa? Nou pale de kadyak la, nou pale de sistèm iminitè la, nou pale de mantal la, e ou fèk sot bay yon posiblite la pou ke yon nèg ta sipoze, pa sipoze, ta kontinye e fè ti manyen tete madanm ou, souse tete madanm ou pou evite kansè di sen. Ann kontinye pou nou wè ki lòt benefis ankò, oubyen ki lòt efè benefik ke yon moun ka genyen nan kesyon sa. Yes. Pa egzanp, gen de moun ou konn wè, paske sa, m oblije fè yon preparasyon ki adapte. Gen de moun ou konn wè ki toujou gon tèt fè mal. Epi gon lòt moun ki di l, ah, se kriz de nè, oubyen se paske w pa fè sèks ki fè ke ou gen tèt fè mal sa. Syantifikman, Oli, li pwouve gen de migrèn ke w wè moun genyen, se paske gon mank dafeksyon. M rele l konsa. Donk, gon mank dafeksyon, e yonn nan pi gwo kote ke w ka jwenn afeksyon an, se nan sèks. Sa vle di ke moun nan ou ka fè l santi ke w renmen l, eksetera, ou ka jwe avè l. Donk, sa vle di yonn nan byenfè li evite oubyen li kalme lè migrèn. Kèmsi gen moun ki konn gen tèt fè mal etènèl, pa egzanp, se anpil fwa. Gen moun se razè tou, doktè. Gen moun se razè, wi. Yeah, paske li vini avèk strès lan tou, Oli. Se paske gen de moun ki konn tèlman chita l ap panse, eksetera, pa janm pase yon bon moman nan vi l, oubyen, se sa, li vin pèmèt ke moun sa a, li petèt gen yon tèt fè mal oubyen l konn rele. Men kisa yo di? Men kisa lasyans di li menm? Lasyans di ke nou gen yon oksid ke le pli souvan, lè, ki, kòmsi lè nou fè lanmou, ki rive libere. Li rele oksid nitrik. Donk, oksid nitrik sa, lè l rete konsantre, pa egzanp, ban m ba w, gen asid nitrik tou, ti mesye an medsin yo, nèg lawas yo, m panse yo konn bèt sa yo trè byen. Ou konn wè, oli ou grangou anpil, epi pandan w grangou an, epi ou tou gen tèt fè mal. Yo estime ke asid laktik lan, li se yonn nan eleman ki fasilite, pa egzanp, tèt fè mal sa. Men oksid nitrik lan tou, yo di ke se yon eleman ki toksik, pa egzanp, nan sèvo moun nan, eksetera. Yo di w lè w ap fè lanmou, ou libere bagay sa. Kòmsi nan yon bon lanmou, kote yon moun kòmsi k ap byen manyen w, kòmsi w ap fè yon bon lanmou, yon moun k ap pale avè w, eksetera, ou gen de oksid nitrik ki ap libere. E piske gen oksid nitrik k ap libere, se te yon eleman tou ki te ka pwodui kòmsi ki ka kreye migrèn nan, enben w epanye de sa, w ap santi w soulaje. Gad yon koze mesye. Donk si gen tout bagay sa la doktè, ki rezon moun, ki rezon moun bay tèt ou k fè w pa janm mete plezi sa nan kò w? Ris yo pè? Bon, definitif, sa se yonn nan bagay ke moun yo anpil fwa yo konnen, paske anpil fwa, men sa m ap di an la, li trè serye, gen de nèg ki fè sèks pou l ka ejakile. Bon, e nèg k ap tann, doktè, anvan, gon ti aspè, gon aspè m pral touche la, se nèg yo, e nèg ki nan legliz, swa nan legliz pwotestan yo, nèg la ap tann se jis lè l marye pou l frape a. Nan kisa nèg sa ye la? Sa se egzanp mwen menm k ap pale. Doktè, doktè, bay bon egzanp, bay bon egzanp wi. On nèg k ap tann. Wi, sa se egzanp mwen menm pa egzanp k ap pale. Bon, an nou pase sou li paske se yon bagay ki petèt, si m pral pran de egzanp, se mwen ankò pou m ta pran kòm egzanp, men an nou pase, an nou pase sou li. Antouka, antouka genyen de twa kòmantè, fò nou voye zye nou sou kòmantè yo. Wi, wi, m panse fò nou kite pèp lan reyaji, donk pou nou wè kisa yo menm yo panse, apre sa nou ka kontinye avèk byenfè yo. Ann ale. Paske pa bliye aprè sa nou pral fè yon rapèl de manyè jeneral pou yo ka konn poukisa yo fè sa. Paske gen plis efè toujou wi. Mwen chwazi 10 pou nou pale jodi a. Paske pa bliye mwen di sa gen de nèg ki fè lè l fin fè sèks li di a m sot jete yon ti dlo la. Men pa konn konbyen byenfè zot pa kwè l non li te just al fè l pou l ka jete yon ti dlo. Donk sa vle di li ta sipoze panse. Men y a tèlman de choz. Se trè enpòtan. M genyen Kelly Beauvert ki ansanm avèk nou, ke n ap salye, se yon zanmi ki toujou la, Richardson Kouachi, e nou gen Doktè Colin. E gon nèg ki, ok, m te gentan li e kòmantè sa, e gon, m ta sanble avan lòt ap pale, Doktè Colin te bay yon rapò, li di ke li voye plis san nan peni an pou kenbe ereksyon an. Ta sanble se lè ou t ap pale de. Wi, wi. M panse ke doktè sa ki fè rapò lan, lè n ap pale dirèkteman de kè a. Donk se sa, se ke li, lè w ap fè sèks, se ke li aktive kè a travay e li pèmèt une bonne circulation. Donk, c'est ce que j'avais dit. Ok. E genyen yon lòt entèvansyon ankò, gen fanm k ap vin ba w vibe, vibe w ap ba l kòb kay la ak tout tap la. An reyalite wi, se sa nèg yo di an, men gen de moun ki petèt li nan yon eta l pa ka vini ba w vibe la. Kòmsi se kòb lan pou ba li avan pou vibe la vini. Se kòb la pou ba l anvan pou vibe la vini. Gen Definitivman. Aznader Charles. Lè m di sa, m ap di sa ankò, se pa de pwostitisyon m ap pale non. Si moun nan vin nan yon pwoblèm kay, oubyen yon pwoblèm dèt. Oubyen pitit li malad. A ki vibe seksyèl ou panse l ap vin sou? Pwoblèm nan. Yon moun ki vini k ap kriye paske l pa ka peye kay li. So, se pa sa, se ke lè sa a, se pwoblèm nan ki pou rezoud avan pou vibe lan vini. Dakò. Ok, nou genyen Fleur Sauvage ki ansanm avèk nou, nou gen Aznader Charles Clénor ki ansanm avèk nou. Se misye ki di antouka, mèsi doktè, mwen pral m pral met dat maryaj mwen pi pre kounye a paske misye ta sanble tou ta nan menm sitiyasyon avè w. Definitivman, paske si w vle an, ya, si w vle an bòn sante, li evidan pou ke ou frape souvan. Donk, si w ka fè l aprè maryaj ou legal menm, donk m panse ke l ap ede w kòmsi an bòn sante. Bon, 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 èske gen yon lòt kesyon oubyen kòmantè? Non, ou mèt kontinye, ou mèt kontinye. E, pa egzanp, lè m ap li sa yo, gon bagay ki ekstrèmman enpòtan ke m pa konnen. Lè w gen yon bon relasyon seksyèl, nan gen bagay fò w dòmi byen konsa. Non, sa, m ka temwanye sa, wi. Non, bon, se sa, m pral di w, m pral di w, m p ap kite pwa pou ou. Kòmsi, gen de bagay ou konn genyen pandan jounen an, eksetera, epi aprè yon relasyon. relasyon seksyèl, se si ke n ap dòmi san nou pa konnen. Poukisa? Syantifikman l pwouve, se paske nou genyen 2 òmòn ki ogmante lè n ap fè sèks, ki ogmante nan kò nou, ki se oksitoksin ke mwen sot pale dirèkteman de li la a, epi gen sa k rele melatonin. 2 sa yo, yo ogmante nan kò nou. E ki wòl ou konnen òmòn sa yo? Se òmòn ki la pou nou, ki pou keep nou down. Kòmsi, ki pou fè n kenbe kalm nou. Tankou se òmòn, pa egzanp, ou wè, ou t ap joure yon moun, ou nan goumen, ou nan goumen, epi yon moun vini, li manyen ti tèt ou, li manyen ti zòrèy ou, li di, ah, bay sa vag non. Kite sa, eksetera, bay vag, bay vag, epi lè w gade w, w ap apeze. Men se paske pandan moun nan ap manyen w lan, epi oksitoksin nan ak tout melatonin nan, yo ogmante, oubyen yo sekrete nan kò w, epi yo keep ou down. Paske kò nou menm, se tankou se yon remote control. Li gen tout bagay ladan l ki pou fasilite bagay yo fèt. Ou te an kolè, ou fache, eksetera, epi ou wè fi an vini, li vin sou ou, epi li bo w. Epi pandan l bo w, epi l ap manyen w, l ap di w chéri, je suis désolé. Donk, epi lè w gade w wè w, ou wè ou menm ki t ap joure an epi w kouche. Sa ta ka vle di, doktè, nou ta sipoze aprann bokou plis de kò nou, kòmsi nou ta aprann konnen kò nou davantaj, paske m gen enpresyon sa se yon gwo pwoblèm. E sitou jodi an ou chwazi yon gwo tèm, Se ke sèks, m di w nou fè l, nou pa konn pouki nou fè l, e nou pa konn kisa l ap fè pou nou. Donk, sa vle di ou gon pakèt benefis ki fè, ki di w fè sèks, fè sèks, fè sèks, tout tan w kapab. Men sa m di w fè sèks lan, bat pou ke ou jwi de sa w ap fè a, se pa yon bagay w ap fè pou fè, se pa yon bagay mekanik ke w ap fè. E gen yon seksològ tou, li rele Vanessa, li fè kòmantè sa a tou, li di ke li toujou pi bon menm. Pa egzanp, anvan w dòmi ou pran yon pla. Anvan w dòmi? Yes, ou pran yon bon bagay. Gen lè ki toujou bon, 4 è di maten an, trè bon, eksetera. 4 è di maten an. Men apre yon jounen de fatig, ou gen de ti kalen ke w jwenn, eksetera, epi ou gen yon seri de dechè ke w retire nan kò w, monchè w dòmi pèzibleman. Nan premye bagay fò w dòmi byen konsa, epi bon ti rèv. M pa konn pou dòmi an, men 4 è di maten an se yon bon bagay li ye wi. Wi, 4 è di maten an, yo di ke libido gason an, li ogmante. Men sèl ti pwoblèm li kreye tou menn, mwen m pa konseye yon nèg ki pral travay nan demen w al fè sèks a 4 è di maten, men ke si nan jounen an ou gen dwa wè w yon ti jan febli, ou santi w yon ti jan kanyi kanyak. Men kite m di w tou direktè, pandan ou fè l a 4 è di maten an, li ka ba w yon enèji tou kanpe, kè w kontan la, epi ou la toutafè w ap mache. Nou gen yon lòt apwòch la. Kòm m poko fè eksperyans yo, m panse ke se eksperyans k ap pale. E gen yon lòt apwòch la, depi ou fin fè sèks, fanm nan pa mande w sa w anvi manje pou l al prepare pou ou, ou pa regle anyen. Monchè, mwen menm gon zanmi m, pandan w ap di sa, ban m bon ti anekdòt, m gon zanmi mwen ki toujou di m sa. Depi l al dòmi yon kote, li te byen travay pandan sware a, epi l wè moun nan pa mande l kisa, oubyen fi a pa leve byen bonè pou l prepare yon ti bagay pou li, li gen, li bay tèt li garanti ke kòmsi li pa regle anyen. Gon bagay ki pa mache. Paske li di nòmalman nenpòt moun, li di nenpòt moun ki satisfè pandan yon relasyon e ou te gen ansanm avèk li, li bay garanti ke demen maten ou gentan gon ti bagay ki fèt, yon ti ze sou pla, yon ti bagay kèlkonk ki gentan fèt prepare l met la pou ou. M pa konnen doktè, ou ka pale m de eksperyans pa w tou, ou konprann. Bon, mwen menm m panse ke Mwen vrèman pa yon nèg ki fè twòp twòp eksperyans. Mwen se yon nèg k ap chofe sou ban la, paske pa lontan la, n ap prepare nou pou ke nou fè bagay yo legalman e ke nou pral petèt e jere sa pi byen. Donk, nou pa ka pale twòp de sa. So, sa fè ke yon emisyon konsa, ou toujou bezwen gon kole an background, paske ka eksplike w dènye eksperyans kòmsi ki egziste. Kòmsi. M dakò, m dakò. N ap kontinye avèk byenfè yo, doktè. E nou te. Definitivman. Pa bliye non, n ap fè yon ti rapèl pou moun yo, paske nou vle yo aprann. Donk, ban m fè yon ti rapèl anvan m kontinye avèk next lan. Nou di ke yonn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan, li ede w avèk mantal ou. Li ede w avèk mantal ou. Non sèlman ou bezwen prepare mantal ou lè w pral fè sèks, men lè w fè sèks tou, li ede w ak sante mantal ou. Kòmsi li se tankou yon antidepresè, li se tankou kòmsi se, kòmsi tout pwoblèm mantal ke w ta ka genyen lè w fè sèks. Epi yo di ke Yonn nan òmòn, ti mesye pa bliye non, sitou nèg medsin yo, sewotonin se yon òmòn de jwisans, de plenitid. Kòmsi lè w fè sèks, li pèmèt ke gen plis òmòn sa a ki sikile donk nan san nou. Dezyèm bagay ke nou te di pou moun yo pa bliye, paske nou vle kenbe liy nan. Apa de fè blag, men mwen toujou renmen ke moun yo aprann yon bagay. Li ede anpil ak sistèm iminitè w. Nou te di sa, nou te di ke sistèm iminitè lan, l ap ogmante selil T yo e l ap ogmante selil, l ap ogmante globil blan yo. E nou di ke li se tankou yon bagay k ap detoksike san w, e lè sa ap pèmèt ke gen yon bòn sikilasyon, e sa ap pèmèt ke ou gen yon sistèm iminitè ki bokou pi fò. Twazyèm bagay ke nou te di pou moun yo pa bliye, nou te di ke sou kè w, nou pale sa souvan, l ap pèmèt ke kè w gen yon pi bon fonksyon. Paske piske kè w pral deside degaje l pou ke li fè gen bòn sikilasyon sangin, li pral travay e sa pral pèmèt ke li fonksyone pi byen. Nou te di ke yon moun, pa egzanp, ki petèt fè sèks trè souvan, donk sa pral pèmèt ke moun sa a, sitou fi yo, donk yo gen yon risk de kansè di sen ki epanye donk lakay. E nou te di se gras avèk loksitoksin ki pral sekrete e yo di se yon òmòn ki la oubyen li se yon li elimine donk sa nou ta ka rele selil kanserez yo. Donk oubyen kalsinojèn yo paske yo itilize mo sa tou. Mentnan nou te di yonn nan bagay ankò ke nou te di, nou te di ke li ka ede nou dòmi pi byen paske nou di ke oksitoksin avèk melatonin se 2 òmòn ki keep ou down. Se depi w ap fè sèks, ou fè sèks byen, donk sa vle di w ap wè ke petèt aprè sèks lan, premye ti bagay ki vini an se dòmi. E nou te di tou li ede avèk migrèn, paske nou di ke li gen yon gran kantite de doksid nitrik ki libere, e sa yo nou di se de bagay ki konn kreye de pwoblèm o nivo de sèvo nou, men lè w fè sèks, li pèmèt ke gen yon sekresyon dirèkteman doksid nitrik. Nou di ke kounye a pou nou avanse, sa trè enpòtan. On nèg petèt k ap fè sèks souvan, li parèt pi jèn ke on nèg ki pa fè sèks. Zanmi, mesye, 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 debouye nou. Yes. On nèg k ap fè sèks trè souvan, li parèt pi jèn pa rapò a on lòt. Ebyen, gen de nèg mwen konn wè, lè m tounen an pwovens, mwen nèg yo fin granmoun sou mwen an la, nèg yo pa frape. Nèg yo manke frape. Donk, an reyalite, se sa, paske an Ayiti, oubyen lakay Ayisyen yo, bagay sèks sa a, se yon bagay trè tabou. Richardson kwa? Spanish yo, w ap wè Spanish yo, monchè, yo pa rate yon okazyon. Yo pa rate yon okazyon. Sa fè ke yo menm yo gen lòt avantaj sou nou paske kè yo toujou kontan. Kè yo toujou kontan. Kounye a, se sa m pral di w. Bagay yo, yo lye, Oli. Poukisa yon moun ki fè sèks li parèt rajeni ke yon moun ki pa fè sèks? Se menm òmòn m t ap di w talè yo. Pa egzanp, lè w pran sewotonin ki ap fè kè moun nan kontan tout tan. Yon moun ki kè l kontan tout tan menm, se pa moun ki pral gen pli nan figi l. Non, li pa gen tan pou bagay konsa. Bon, lè w fè sèks, ou gen yon ogmantasyon dirèkteman de òmòn sa yo. Epi, kòmsi kè w toujou kontan, epi ou debarase w plis dirèkteman de yon seri efè toksik, li pèmèt ke moun sa a, li non sèlman li viv pi lontan, li gen yon seri de maladi ke l pa genyen, men l pèmèt tou ke moun sa a wè li gen 50 an, men li still rete jèn. Jèn. Poutan, yon lòt moun petèt gen 40 an, ou estime ke moun sa a li vyeyi plis ke yon moun ki gen 50 an, paske moun ki gen 50 an, paske m konnen aprè emisyon la, se tankou m pral lage nèg yo nan tout la, nan tout, nan tout jaden, tout raje ap chèche moun, e pa sa m di non. Paske gen yon lòt tèm ki ka vini pa la swit, ki se maladi ke w ka pran nan fè bagay. E premye bagay yo pral ba w nan konsèy yo, se gon sèl moun. Paske lè m fin di ke sèks trè bon, e pa di m di medam yo tou kòmsi si yo p ap viv prè mari yo, kòmsi pou yo oblije chèche yon moun pou ap twonpe l, non, e pa sa m di non. Donk, kounye a, se ta priye pou ke mari a on lè vin pi pre w, e ke lè sa w ta ka mete nan kò w plis. Ou ka libere kò w. Se pa di m di nèg yo tou, kòmsi pou y al kouche madanm zanmi yo, se pa di m di nèg yo tou, kòmsi se pa sa m di. Li trè bon, men swete ke, pa egzanp, si w genyen avèk, si w ap fè l avèk yon sèl moun tou, li ankò mye, lè sa risk ITS yo, donk ou diminye. Nou tande mesye, yonn nan lòt byenfè ankò, m panse nou sou 7 oubyen 8, se ke li rajeni w. On moun k ap fè sèks, paske otè ke m li an, li di, si w ta gen malè ou fè l 3 fwa pa semèn oubyen 4 fwa pa semèn, monchè w ap ret jèn ti gason. Fò m frape pi souvan wi. M ap raple nou ke nou ansanm avèk doktè Lenso Corvil, n ap pale de 10 byenfè, nou deja nan 7 byenfè e ki genyen nan koze fè sèks, e tankou doktè a di, anpil fwa n ap fè bagay yo, n ap fè egzèsis lan, se jis paske nou vle jete yon ti dlo, men gen lòt byenfè, mizapa de jete ti dlo a, gen lòt bagay, sèks lan diminye strès li, moun ki gen maladi kadyak, sa kapab ede w, yon moun ki toujou gen tèt fè mal, dèfwa se yon ti pwoblèm sèks ou genyen, fò n panse avè l tou, e nou pale tou. E gon nèg ki di no krèy, silvouplè. No krèy. Non, non. Gon nèg ki di no krèy. Epi, gon byenfè m ap ajoute, k ap fè onzyèm nan, men se lè doktè a fin bay rès byenfè. Ann kontinye, doktè, ansanm avèk byenfè yo. Yes. So, m panse ke tout moun la, y ap pran ti bèt aswè a, paske nou pa sèlman pale de manyè pou nou fè blag, men gen des eleman ke w bezwen konnen, gen des òmon nan kò w ou bezwen konnen kòmsi ki wòl yo e kisa ke y ap fè. Mesye, nou wè ke gen yon pakèt nèg ki vin gen pwoblèm pwostat. Donk, li ekstrèmeman enpòtan pou ke nou fè sèks tout tan nou kapab, paske sa ede anpil. Paske pa bliye ke pwostat la se yon gland oubyen kòmsi kote l sitiye a, li menm li ede. Li gen yon likid ke li pèmèt, se likid sa a le pli souvan ou wè ki vini avan spèm nan lakay ou. Oubyen nèg yo konn di ke yo swente eksetera. Tout tan w mete pwostat la an aktivite pou ke l ap toujou swente konsa, se otan ke pwostat la l ap bokou plis an sante. Sitou gason yo, sa se yonn nan byenfè ki gen. Pou pa gen pwoblèm pwostat pi devan, eksetera. Pou pa Preval pi devan. So, li ekstrèmeman enpòtan pou ke w stimile donk pwostat ou. E meyè fason pou stimile pwostat ou, mesye, fè bagay. Mesye, fè bagay. Se di bagay nou tande moun ap di nou. Oh, si w fè bagay nan maten, ou pa ka fè bagay nan aprèmidi. E pa vre, menn. Se si, sa ka rive ke fi an li fatige. Mwen, liv m ap li kounye yo, paske m se yon nèg ki pral prèske prè. Donk, liv m ap li kounye yo, yo di, mesye, se pou nou fè bagay. Konprann? Mete nan kò nou, donk, li ekstrèmeman enpòtan. Donk, nan pati sa, nan byenfè sa a, yo plis chita sou gason yo, paske l ap ede ke ou gen pwostat ou ki amelyore anpil. Sa a, li trè, trè enpòtan. E dènye bagay, Oli, anvan nou pran entèreyaksyon yo, oubyen, paske nou pral gade tou kòmsi, lè w pa fè sèks tou, kòmsi kisa ki ka rive, kontrè yo, eksetera. So, e dènye bagay, gen nèg ki di w lè w pledi fè bagay, sa ka rive w lè w pa gen andirans. Manti. Manti. Non, manti. Okontrè, le sexe améliore kòmsi libido w pafwa. Paske yon nèg ki tèlman ap fè bagay, pa egzanp, ou vin gon, se menm jan lè w al nan spò, pa egzanp. Lè w al nan spò, tankou premye jou w ale a, ou wè depi w leve bagay yo, tout kò w fè w mal. Aprè 3 semèn, menn ou wè ou fè inèdtan epi w still ap frape. Kò w reyaji menm jan. Frape non. Men doktè, bon m poze w yon kesyon. Pa pou 100 rezon. Pa pou 100 rezon, non. Nèg yo gon mo yo konn ap itilize lakay la. E tande m konn tande yo wi, paske m gen de zanmi ki, pa egzanp, ann di Colin, Vanel, eksetera, ki konn ap pale de sa. Nèg yo gon tèm yo konn ap itilize, swa yo itilize rawonn, oubyen yo itilize ke. M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Se tèm yo sa. Ya, nèg yo konn ap di ke dezyèm rawonn nan, li dire plis. Pa pou 100 rezon. Se ke gon premyè preparasyon ki fin fè epi lè kò aktive kounye a, so li aktive pou bon. Doktè, kanpe la. W ap pale, èske, ann di konsa, yon nèg k al fè spò. Yon nèg k al fè spò, li pran, li ka pran yon materyèl epi l ap fè yon seri de, m te ka di, egzèsis avèk kò li, epi ou ka wè bra a vin men gwosè, lòt pati yo ap eseye devlope. Si n ta konsidere sèks la tou kòm yon veritab spò, èske pa ta gen posiblite pou l ta devlope pati jenital gason an tou? Non, definitivman se sa m ta pral di w, se ke nan sans sa a. Gen nèg ki pral frape, e kounya nèg yo pral frape. Yeah, kòmsi li gon alonjman. Paske gon detirman k ap fèt sou misk yo. Paske misk la ap kontrakte. Anpil fwa lè w tèlman fè l, ou fè l. Egzakteman. Sa konn pèmèt ke li vin bokou pi. Lontan yo te konn ap fè nou fè sa. M te konn gen nèg ki konn ap fè nou fè sa. Fè ti jwèt avèk peni w pou ke l ka vin pi long, pa egzanp. So, Li posib, li posib, wi, paske piske gen de tirman, eksetera, e w ap fè l pi souvan, donk gen posiblite pou ke li bokou plis alonje. Li posib. Gen posiblite pou l alonje, menm gwosi tou? Definitivman. Men ou konnen, dwòg al plezi ap alonje, alonje, non, gon limit ke l ap rive. Ou konprann? So, l ap kenbe. Men, wi, li posib. Yeah. Trè byen, doktè, doktè, aswè a e gwo kesyon k ap poze. Ann kontinye, m pa vle moun yo di m ap kraze show a nan men yo. Ann kontinye avèk. Non, non, si moun yo gen kesyon, se te petèt 10. Moun yo se like, moun yo se kè y ap voye, doktè. Moun yo pa vle poze kesyon, men y ap pran plezi yo nan kesyon k ap poze yo. Ann kontinye avèk byenfè yo. Ebyen, se sa. So, nou wè deja, oubyen nou pase deja dirèkteman de 10 byenfè yo pandan m ap pale la, pandan m ap pale byen rapid, donk nou wè yo deja. Kounye a, faz nou ka pran nan emisyon, piske l deja 9 è, se kounye a gade, e si m pa fè sèks kounye a, kisa ki ka rive, pa egzanp. Yo estime ke yon moun ki pa fè sèks, li ka gen kòmsi de pwoblèm kadyak. Li ka gen Nou pa dakò sè sa? Li ka gen pwoblèm kadyak? Yes, yo estime ke si yo pa estime ke se yon bagay ki twò, ki parèt twòp, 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 men yo estime ke li posib, wi, li posib. Li posib pou ta gen pwoblèm. Yon moun ki pa janm nan fè sèks. Yon fi ki pa fè sèks souvan, yo pa tripote, pa egzanp, e sen li, se yon moun, petèt ou pa janm konnen, si l te gen faktè deja pou kansè di sen, li ka vin fè kansè di sen. Yo lè l met nan kò w, met nan kò w, cheri. Yeah. So, yon moun, yon nèg ou wè ki pa fè sèks souvan, se yon nèg, pa egzanp, lè l al fè sèks, li pa ka gen kras andirans. Kanpe la, doktè. Gon lòt bagay ki konn rive tou, lè yo di lè w fè sèks anpil, sa konn rive w gen ti pèt, ou pèdi memwa oubyen. E lè w pa fè l oubyen lè w fè l? Oh non, le sexe améliore la mémoire. M pa rajoute l. Bon, ou ajoute onzyèm bagay. Li amelyore. Li amelyore memwa w, wi. Definitivman, ou pa ka gen pèt memwa, kòmsi si w pa fè sèks, eksetera. Paske pa bliye, non, m di w, kò a ki sa l ye? Tankou toutan w plis detandi, se otan sèvo w gen plis kapasite pou l anmagazine. So, le sexe, c'est le plaisir. Kòmanman. Li pèmèt ke kò w, okontrè, nou te di sa deja, gen yon seri de bagay ke w gen nan sèvo w, eksetera, lè w ap fè sèks, yo libere. Trè byen. Mentnan, nan sans sa a, mesye. Anvan w kontinye, m genyen Dayenska Dorothy ki fè yon kòmantè, l di, piga m rive nan faz sa non Jezi. Epi m tande gen Samy Stenphil ki di, B, ou tande? E gwo koze k ap pale anba live la. La fò m di w sa, gen Sen Jan, gen Sen Jan Lubin, gen Sen Jan Lubin ki di konsa, dòk yon moun ki fè sèks chak jou, e kisa ki ka rive l? Ya, l ap plis potan nan fè sèks epi l ap plis an sante. L ap plis an sante. Kounye a, lakay fi an, sa vle di si se avèk menm fi an w ap fè sèks lan, so li ka petèt rive nan yon faz kote ke li deranje misk, le pli souvan sa ta ka rele sèviks lan. Pa egzanp, ou konn tèlman petèt ap frape li, epi l vin rann li fen, li devlope dè selil kanserez, eksetera. So, oubyen moun nan ka vin fè kansè sèviks. Men lakay nou, ti mesye, li pa gen anyen ke petèt l ap fè nou ke dè byenfè, kòmsi n ap an bòn sante. Donk, sa ka rive ke w fatige, w pa kapab, men si chak jou w ka pran yon bagay, seksològ yo, moun mwen li yo di li pa gen pyès pwoblèm. E gen nèg m di w ki pran l maten, li pran l aprè midi, so li still ap viv e l ap byen viv. Trè byen. Doktè, kite m mande w yon bagay. Genyen Yolène Stenphil ki di sa k fè l an sante konsa paske l frape li menm. Fi a ka plede pale anpil nan kay la tou. Yo di lè fi a pa fè sèks, li plede pale anpil nan kay la paske tout bagay deranje. Ou konprann? E li menm rive. Kiyès, di m, di m non moun nan ki fè kòmantè sa. Fi a ka plede pale anpil nan kay la, tout bagay deranje, bay moun nan, bay moun nan sa l merite, sèks maten, midi, swa. Epi l ap dosil. Di m non, di m non e moun ki fè kòmantè. Doktè Colin. Se ma sante dabò, m pa konn kiyès nan tout moun yo, men m si se doktè Colin. Yeah. Nan, mwen panse se te yon lòt kliyan paske mwen t ap fè l kado 10 dola. Men se pa pale anpil. Kòm se Colin, sanm si se nèg ki nan lajan, donk 10 dola p ap fè anyen. P ap fè anyen. Doktè, kite m poze yon kesyon anvan n kontinye. Non, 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 ban m fè yon kòmantè sou sa Colin di an. M pale anpil la li vini, mwen pa mete tout nan, se paske moun nan li nève fasil lè l pa fè sèks. Oh, l toujou an kòlè. Egzat. Sa vle di, se sa. sèvo l pa detandi, sèvo l tandi. Se yon moun ki reyaji rapid. Se yon moun ki toujou sou lè nè. Se sa la siyèz. Colin te ban nou tèm nan, li ban nou tèm nan nòmal ke ou wè moun ap pale, kòmsi eksetera, ou wè nenpòt ti bagay fè moun nan fache, se ke moun nan se menm òmòn sa yo yo t ap di ki ta dwe sekrete, tankou melatonin ki ta sipoze sekrete pou keep moun nan down, kòmsi pou l kalm, eksetera. Se paske gen yon ti pwoblèm, gen yon konsantrasyon dirèkteman de òmòn sa yo, epi piske gen yon konsantrasyon yo pa libere vrèman nan san moun nan, yo fè moun nan nève anpil. E se sa k fè konn lè y ap di w, jan w wè entèl ap reyaji an, se yon moun ki petèt e li gen nè. Ou tande yo di w sa? Moun nan gen nè. Se nè moun nan genyen. E anpil fwa yo di moun nan nè, se paske li pa petèt fè sèks. E w ap wè moun ki nan faz menopoz yo, se de moun ki fache fasil tou. Moun ki nan faz. E moun ki fache fasil. E moun ki fache fasil. Yes. Men koze. Doktè, ban m mande yon bagay rapidman, paske m konnen lè ap avanse, m pa ta vle pran plis tan ke sa. Ann gade ansanm avè m diferan fason moun yo fè sèks. Gen de moun ki vle yo menote l. Gen moun ki vle yo mare l. Gen moun lè y ap fè sèks, yo bat li. Li renmen sa, se gwo kou, gwo tap, gwo sesi, gwo kalòt. Se bagay terib m ap pale avè w la. Se bagay ki kòmsi doktè Colin ka eksplike w, ou konprann? Gen moun tou kòmsi se souplès ki mennen tout bagay yo. E ou t ap pale de, ou t ap pale de dezi, ou t ap pale de satisfaksyon. Èske w panse sa yo vrèman? Èske w panse sa yo vrèman ka pote satisfaksyon? An reyalite, nou genyen anpil bagay ke nou ajoute nan sèks lan ki pa t la. Ki pa bon? Ki pa t la. Ki pa t la. M poko di yo pa bon non. Nou evolye. M poko di yo pa bon, ban m di yo pa t la. Gen bagay ki te nan sèks lan, lasyans pale de yo. Pa egzanp, felasyon. Felasyon pa t ladan? Felasyon te la. Sa vle di m di w, gen de bagay ke nou fè, lasyans te pale de yo. Pa egzanp, felasyon, ce terme existe. E tèm sa a, li tèlman egziste, yo estime l tou kòm yon stimilasyon, eksetera, oubyen sa n ta ka rele sèks oral. E yo pale de li, gen gwo deba, li nòmal. Men jodi a chaje lòt bagay, gen zonyon wi, direktè. Men pa egzanp, nan kesyon de pozisyon yo, gen anpil liv ki ekri sou yo. Pa egzanp, nèg ki konn gade Kama Sutra. M te gade l yon fwa. M pa ban nou manti, m te gade l yon fwa. Bon, sa w te vle di la, direktè? M te gade, m te gade yon pakèt epizòd ladan l. E yo te, youn nan istwa ke m te gade de Kama Sutra, se ke y ap chache ki kote ke moun yo yo pran plezi plis. Sètadi, y a aucun problème avec les positions. L'essentiel, on cherche la satisfaction. Pa egzanp, gen de moun, lè n ap pale de back shot, tankou gen etranje k fè l, men yo p ap rele l back shot. Rele l doggy. Pa egzanp, sa se yon tèm ke nou menm nou petèt itilize. Men nan ti istwa m t ap gade de sèks, se te pozisyon litotomi. Oubyen sa n ta kab rele tou, yo di, yo menm pale de apôtre Paul, eksetera. Donk, y ale menm nan antikite. Se te yon pozisyon n ta kab rele jodi a Adan ak Èv. Youn kouche sou lòt, eksetera, oubyen yonn akote lòt. O, bagay relijye yo. Definitivman. Men, lòm nan tèlman ap chèche plezi, yo ap vin dekouvri lòt bagay. E nan dekouvèt yo, yo vin ap dekouvri gen lòt pozisyon. E pa egzanp, gon pozisyon m sonje gon moun ki t ap pale m de li, on etidyant mwen, paske j'ai été professeur dans des écoles infirmières en Haïti, epi gon moun ki t ap pale, epi m pa sonje nan ki tèm nou te ye konsa, epi li di m èske m konn yon pozisyon ki rele pozisyon pandje. Pandje. M pa t konn pozisyon sa. M pa konnen si w konnen, m pa konn si doktè Colin konnen. Si gen moun ki konnen, met dife anba anba live lan. E li di m m pa, li gen dwa gon lòt non. Paske m konn tande doktè Colin ap pale de li, men e pa tèm sa l konn itilize. Pandye a, li di m se yon bagay ke pye moun nan atè epi mete yon lòt pye l sou zepòl ou, pa egzanp. Tèt chaje wi, gen mouvman isit. Sa deranje notre corps. E sa deranje osi, pa egzanp, gen yon pakèt pozisyon ke nou fè ki ka deranje menm sèviks nou. Ou pa ta ka panse sa. Pa egzanp, yon pozisyon ke nou fè souvan, nou kouche epi nou met pye a sou nou. Gen de nèg ki konn domaje, bon domaje. Paske pa bliye ke peni an, nou bezwen konnen se pa yon zo li ye. Tande byen, sa a m panse ke petèt tèm nan, Kote yo jwenn a non e double, kòman kote yo jwenn a non e zo o kare a? Mwen kote w ap vini an, m pa konnen. Bon, ou di l pa yon zo, direktè. Kote yo jwenn non sa a? Non, non, non. Si l te yon zo, pa egzanp, pandan m ap pale avè w la a, Oli, li t ap rete rete l jan w wè men m ye la. Men m pa ka deside pou men m mòl. Pa egzanp, si kounye a ou pa an ereksyon, sa k pase? Se ke peni w trè flasid. Mentnan se yon tisi sponjeu. E se sa ki fè ke, bon, si te yon zo l te ye, nèg pa t ap plenyen pou ereksyon. W ap fè m antre nan yon lòt faz la. Paske l t ap toujou rete rete l rèd. Pwoblèm ereksyon yo vini avèk pwoblèm sikilasyon, pwoblèm maladi, komòbidite, eksetera, pa gon sinyal, pa gon chimi. Men se yon ògàn sponjeu, men ki aktive gras ak lè nè epi avèk kè a ki sipoze voye san nòmalman pou ke l fonksyone. Mentnan, nan sans sa, lè yon nèg ou pran yon fi k ap djake sou ou, fò w panse avèk konsekans yo tou. Sa vle di, paske ka gen gwo deranje. Sa vle di ou ka deranje e, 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 e. Definitivman. Sa vle di KATK a pa ladan. Sa ka rive ke gon chita ke moun nan fè epi ou panse ke ou andedan, epi se deyò ou ye, epi se chita l chita sou li, epi sa w tande a ou gen de gwo pwoblèm. Tande gwo deklarasyon w fè la wi. Sa rive, sa rive epi kòmsi ou gen dwa vin gen de gwo enflamasyon epi m pa di ke w pa pran ereksyon, kòmsi men sa ka rive ke ou vin gen yon defòmasyon, sa konn rive. Mentnan, e gen de pozisyon ki pa bon pou anatomi kò nou. Gen de pozisyon ki pa bon pou yon pakèt bagay m ta ka di. Men si se nan pozisyon sa moun nan resi jwenn plezi a, satisfaksyon ap pale a. Paske nan definisyon nan direktè, ou pale de yon satisfaksyon, ou pale de. Definisyon, yon pleni, nou pa pale de yon satisfaksyon, non, nou pale de yon plenitid de satisfaction. Tu comprends quand je dis, sa vle di fò pa gon espas menm, kòmsi, lè n di plenitude, on veut parler de en plein. Kòmsi, sèks lan son satisfaction pleine. Kòmsi pa ta sipoze gen espas menm pou n pa satisfè. Mentnan, m dakò. E gon nèg ki di, doktè, gon nèg ki di e peze kou rale cheve a, kote l sòti menm? Twòp fim nou gad. Hein? Doktè kraze emisyon nan menm. Doktè di twòp fim nou gade. Direktè. Wi, definitivman se twòp fim nou gade. Epi tou, an reyalite lè n ap fè sèks, nou pa teni kont de konsiderasyon anatomik e fizyolojik yo. Nou plis teni kont kòmsi, wow, nou vin fè bagay la tounen yon fim karate, nou vin fè l tounen yon fim pòno. Je ne sais pas. An reyalite, se yon bagay ki fèt avèk dousè. Sa konn rive gen ti aktivasyon kòmsi sitou lè w pral ejakile, eksetera. Gen de lè tou, gen de lè tou se moun nan k di w vas-y, ann al pi fò wi. Wi, definitivman, al pi fò a, m panse se nan penetrasyon an pou l ye. Se pa nan tap pa w, eksetera. Gen moun ki di yo pran sansasyon. Non, gen, yo jwenn sansasyon nan tap la. Gen ti J'ai une question. Si gen fi anba live lan, reponn mwen. Si gen fi ki konn gen sansasyon nan tap lan, di m lè yo ba w tap lan, ki òmon ki sekrete ki fè w gen sansasyon anplis? Ki òmon ki sekrete ki ba w sansasyon anplis la? Ki fè ke, di moun yo sa pou mwen, pou yo di nan, paske yo di ke gen de tap lè moun nan ap bat ou, ou santi ou plis, gen plis vibe, etc. So di moun yo, lè y ap ba w tap, etc., ki òmon ki rive libere oubyen ki sekrete ki pèmèt ke moun nan di ke l gen yon vibe anplis? Si gen yon repons anba live la, w a li pou mwen. Pa gen. Se nou k ap envante. Kounye a, anatomikman, pa egzanp, mwen si yon doktè di m li fè sa k rele zonyon, m ap tou dezaktive w sou telefòn. Se de tèm, pa egzanp, ke nou dwe vin avèk. Ou mèt dezaktive doktè Paulin. Non, kounye a, an reyalite, Kole ka kòmanse vin avèk de tèm konsa menm, paske teknoloji an tèlman prale, tankou nou vin ak yon bagay ki rele zonyon kounye a. Men, pa t janm gon lè etidye medsin nou te wè yo mete anis nan ògàn, nan ògàn jenital. Pyès kote. Pa gen okenn kote li te ye, men. Pyès kote. Pa gon relasyon antre, kòmsi y ap pale di sèks, e m ap pale dirèkteman dè zògàn. Èske yo pa. Zògàn jenito. Èske yo pa ta. Pa gen pos. Èske yo pa ta sipoze revwa bagay yo paske le monde évolue. Telefòn kote gen. Se pa le monde k ap, se pa, tout tan medsin poko evolye. pou yo al fè dè analiz, lemond mèt ap evolye yo. Men èske Pa egzanp, on moun k ap pratike sèks anal. Èske nou te konnen ke pafwa le pli souvan moun ki pratike sèks anal yo, yo bokou plis kòmsi frajil, kòmsi avèk yon VIH? E se sa k fè ke yo di w lakay omoseksyèl yo, anpil fwa VIH pi bokou pi frekan. Mentnan pa bliye, bon, si m prale, kòmsi pou fè, ou tou fè m fè yon package, paske depi n ap pale de sèks, se pa ka kanpe. So, lè ou kòmanse manyen moun nan, eksetera, donk ou wè ke li vin librifye, se kò l ki voye yon sinyal pou ou. Se kò l ki voye yon chimi pou ou ki di w, mwen prè, ou ka penetre. Kounye a, moun ki anba live k ap pledi fè sèks anal yo, di yo pou mwen, lè yo touche moun nan, ki sekresyon yo wè ki gen nan anis moun nan, pa egzanp? Doktè, w ap padone mwen, gen moun ki di ke genyen plis. Nou ka itilize librifyan. Wi, wi. Gen moun ki di genyen, m pa konn si se paske pati anal la gen plis nè ladan, gen moun ki di gen plis plezi ladan ke sèks nan lòt pati a, wi. M pa konnen. Mwen menm. Pa di bagay sa fò, Oli, pou n pa gate timoun ki anba live la. Non, non, anvan m kòmanse emisyon an, m te mete ke yon moun pa gen dwa gen mwens ke 18 an anba live la. Ok. Non, menm si sa tou, nou gen dwa petèt al voye doktè Dale al eseye, oubyen eksetera. Nèg sa yo petèt se nèg. An reyalite, mesye, anis nou li fèt pou yon bagay ki trè espesifik. Li fèt pou yon bagay ki. Donk, ki trè espesifik, nèg ki etidye anatomi byen yo, y ap wè anis lan, li pa gen de kote ke l al konekte, l al konekte avèk yon bagay ki rele yon kolon. Kolon an, wòl yo yo menm se pran depi sa ki rele dechè a aprè tout. M pa pral rantre nan tèm gastwo-entestinal eksetera pou l mete l deyò. Nou pa ka di m nou wè nou fè lòt bagay nan anis nou ke sa. Donk ou dekonseye totalman. Li menm son, jeneralman, li son exit. Trè byen. Nou pa vle di moun pa ka antre nan exit. Mentnan son exit ke li. Pa egzanp, ban m al pi lwen. Wè vajen an, li jwe non sèlman on wòl exit, men li jwe on wòl akoupleman tou. Se sa fè yo pa kite w pipi nan vajen. Tèlman Bondye ap pwoteje nou guys. Bondye, sa vle di, vajen ke w genyen, tankou sa n rele vajen, gen moun ki konn rele, gen moun ki pran tout pati an rele l vajen, kòmsi tout sa l wè, non. Nan vajen an gen yon irèt, pa egzanp, ki pral konekte avèk, kòmsi gen 2 twou, nèg yo konnen sa trè byen. Gen youn ki fèt spesyalman pou pipi. Gen youn ki fèt se pou, w ap wè, menm si w ap manyen fi a jan w ta ka manyen l, so li p ap janm, likid lan p ap janm soti kote pipi an soti a. Tèt chaje wi. Paske twou sa fèt, se pou dechè soti, pa egzanp. Kote akoupleman fèt la, se yon bagay ki fèt. Li fèt pou sa. Li gen yon, li gen yon, li gen yon, gade, li gen yon seri misk ke yo fè l, yo fè l pou sa. Pa egzanp, nèg ki konn abitye ap pale de agrenay yo, eksetera. Tankou li menm, li pa fèt menm jan ak lòt yo. Si di li fèt, mesye ki nan lopital yo konnen sa, lè m ap mete yon, lè m ap, lè m ap mete yon bagay lan pou, pou yon pasyan, yon foley. So, si m mete l nan vajen fi an, se, se grav erè medikal. So, m sipoze mete l egzakteman nan itè moun nan, eksetera. Mentnan, chak bagay yo, yo gon rezon. M pa gen pwoblèm, mesye, nou ka jwe ak vajen, nou ka jwe ak klitoris lan, nou ka met men nou, eksetera. Men mesye, pa al nan exit pa dèyè a. Li pa fè pati de package la. Li pa nan package a. Ditou. Pa ni met lang, ni met lòt bagay la ladan. Non, pa met anyen ladan, mesye. Kòmsi ou gen pati devan, menm si ou wè l tou prè avèk lòt lan, men nou gen pati devan pou ke nou fè tout sa. M konnen w ap prepare pou marye, doktè, m pa ta renmen w rive nan yon pozisyon kote ou konnen ou poko an aktivite, tankou w di a. Non, non, non. Epi ou ta. Bondye fè m gras sa a, se ke mwen genyen yon madanm ki. Ou genyen ou poko marye, doktè, ou pa ka di pale de madanm. Non, men paske nou tèlman prè, nou pa ka pè di sa. So, m panse ke li menm li konnen prensip yo deja. Dale di, Dale poze yon gwo kesyon la, doktè. Li mande w èske se pa yon ògàn seksyèl li ye tou? Kiyès? Ah, m pa di w de moun, m pa nan fè kont, m pa nan, m di w Dale di. E m repòte egzakteman pou ou. Èske anus lan. Di doktè Darley pou mwen, nan semès sa a, l ap oblije al rebay anatomi. Bon, mwen pa konnen, se doktè a k poze kesyon. Non, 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 mwen voye repons lan klè, paske nenpòt moun ka poze m kesyon an, men doktè Darley, al gade nan ògàn jenital yo, eksetera, pou wè si yo di w anus fè pati de ògàn jenital yo, oubyen li se yon eleman nan gastwo-intestinal. Antouka, n ap kontinye li doktè paske. Paske si c'était une question, fò gade pou mwen kisa Darley reponn wi. Si c'était une question, Se yon kesyon, wi. Si c'était une question d'examen, Darley, ou t ap mete l kòm ògàn seksyèl? Darley yo mande w èske w t ap mete l kòm ògàn seksyèl. Bon, e nèg yo nan eksperyans yo, lavi moutre yo plizyè bagay, donk sa ka rive yo defini l kòm yon ògàn seksyèl. M ka konprann sa. An reyalite, mwen pa fon deba, m pa vin fon deba aswè a, epi m pa vin fon konferans aswè a, pou nèg yo dakò avè m selon reyalite. Mwen vin fon deba pou yo dakò avè m. Se syantifik. Selon les principes, exactement, anatomique, physiologique, so, en aucun cas. Si yo chanje l, di doktè Darley, mwen prè pou m aprann, voye ansiklopedi an pou mwen, oubyen voye nenpòt link pou mwen ke m ka li l, ke yo ajoute l kounye a, e ajoute a, se pa nenpòt moun ki pou ajoute l non. Paske si se yon, se pa paske, si se yon medsen, men se yon medsen omoseksyèl ki fè l, m pa aplike l non. Paske fò w pran tout konsiderasyon sa yo tou. Definitivman. Fò w pran tout konsiderasyon sa yo. E gon, e Darley di, mwen t ap mete l wi, paske anpil moun pran l pou ògàn seksyèl. Paske anpil moun pran l pou ògàn seksyèl. Sa se repons. Di doktè Darley. Di doktè Darley. Ou mèt pale avè l, ou mèt tou pale avè l. L ap tande w la. Yeah. Doktè Darley, piske se medsen w ye, so se pa paske anpil moun pran l pou ògàn seksyèl. Ògàn seksyèl yo, yo gen 2 wòl. Yo gen wòl pou sèks, pou koyito, oubyen pou akoupleman, epi yo gen sèks pou repwodiksyon. Tande byen, si m sonje anatomi m byen, nèg sa yo pi jèn pase m, nèg sa yo, yo konn bon kote, gen bagay ki pi nouvo pou yo kounye. Di misye pa ki mwayen ke ou ka repwodui analman. Kesyon d'examen. Twazyèm. Non, bon, m pa vle rete estatye m sou doktè Darley, paske se blag misye ap fè. Antouka, m ap raple nou. Men sof ke doktè Darley, nou se konnen lè se yon doktè ki di li, li gen anpil valè. Trè byen, m ap raple moun yo ke n ap swiv Ti Koze sou Sante, yon emisyon de Ma Santé d'abord an kolaborasyon avèk Olistereo. Aswè a, mwen menm avèk doktè Lenso Corvil, n ap gade ansanm 10 byenfè sèks genyen, men ou konnen depi se pale, se deba, sa ka rive gen anpil lòt kesyon ki antre e nou oblije konsidere chak entèvansyon moun yo paske yo la e Darley di talè w tande pwòf la boule m pou sa. Paske menm pwòf la nan rantre nan fè eksperyans deyò a. Donk, Darley pa vle rive nan yon moman pou boule l pou sa. Donk, Darley te ka mete l kòrèkteman. N ap salye Lima Mackenson e Lens, fotograf pa mwen. Epi gen Sidney Jean Clement, Jean Clément, Lourdes Laurore, gen anpil moun ki branche, gen anpil moun ki konekte aswè a. Malgre nou fè ti koze sou sante pwolonje, paske nòmalman depi a 9 è nou ta sipoze fini, men te genyen anpil kesyon ki enteresan, anpil entèraksyon. Falè ke nou te reponn e nou te bay repons avèk tout moun, paske li enpòtan e sa fè pati tou de emisyon an, doktè. Ou dakò avè m? E doktè, m konnen nou pratikman rive nan lè pou n ta mete yon fen nan fen emisyon an. E kite m mande w silvouplè, èske w ka raple pou moun yo 10 efè benefik, e pa, fò n sonje sa, 10 efè benefik ki genyen nan kesyon fè bagay. Yes! Mèsi ak tout moun paske nou t ap tande. So, nou te wè aswè a ansanm ak Ulysse Théréau epi Ma Santé d'abord. Donk, nou t ap eseye gade 10 efè pozitif oubyen 10 efè benefik ke fè bagay oubyen sèks ka genyen sou sante nou. Premye bagay ke nou te pale, nou te di ke li gen yon efè ki trè trè pozitif sou sistèm iminitè. Nou te eksplike kòman li genyen efè pozitif sou sistèm iminitè nou. Nou te di ke li ogmante kantite de selil T ke nou genyen yo. E nou te di ke li ogmante tou de globil blan ke nou genyen. E nou di ke globil blan ak selil T yo, wòl yo yo menm, yo la pou yo defann, e si yo ogmante, donk sistèm iminitè nou ap bokou pi strong. Nou te di lòt bagay ki ekstrèmeman enpòtan ke li jwe, li ede avèk bòn sikilasyon sangin. Nou te di ke sa ap ede tou ke kè nou li fonksyone bokou pi byen. Donk sa fè ke li di ke lè nou fè sèks, Puiske tou se genyen òmon plezi tankou sewotonin eksetera. Donk tout sa yo, yo ede avèk non sèlman sistèm nève nou, men yo ede tou avèk kè nou, donk pou ke yo fonksyone pi byen. Twazyèm bagay ke nou te wè, apa de kè nou, nou te di tou, li ekstrèmeman enpòtan, donk ke lè nou ap fè sèks, li ede nou a byen dòmi. Pa egzanp, yonn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan, nou te di ke piske li sekrete oksitosin, epi li sekrete tou melatonin, li pèmèt ke nou keep down, nou kenbe kalm nou, e li pèmèt ke nou dòmi pi byen. Li ede avèk migrèn, donk si w genyen de grann doulè, yo estime sa, e li ede tou avèk moun ki genyen sa n ta kab rele kansè. E nou te di ke moun ki gen kansè di sen, donk si w fè sèks e yo tripote oubyen yo manyen anpil sen ou, li ka ede nòmalman ke ou genyen de selil karsinojèn ki petèt elimine. E lòt bagay ankò ke nou te wè, nou te di ke li ede nan sa ki rele, donk, pou ke ou bokou plis rajeni. Donk, tout tan ou ap itilize, ou ap fè sèks, ou ap parèt bokou pi jèn. E yonn nan bagay nou te di tou, nou te di ke li ka ede sitou gason yo, e li ede fi yo nan kesyon vesi yo, men li ede fi yo nan sa ki gen pou wè avèk pwostat yo. E nou te di tou, l ap ede gason yo a amelyore libido yo. Donk, otan ke yo fè sèks, se otan ke y ap gen yon libido ki bokou plis ogmante. Guys, se te tout sa ke nou te wè aswè a e nou te pale dirèkteman de plizyè òmon. Nou ka fè plis rechèch sou yo. Pa bliye ke emisyon pa fèt sèlman pou nou griyen dan nou, men li fèt tou pou ke nou aprann yon bagay ki nouvo. E si nou aprann yon bagay ke nou manke gen eklèsisman sou li, nou ka ekri Ma Santé D'abord, y ap eklèsi nou. E si nou ekri Ma Santé D'abord, nou ka ekri m an dirèkteman. E m panse ke gen de bagay nou ka aprann e plis sou yo. Antouka, pwoteje tèt nou, gen yon sèl patnè, men pa bouke fè sèks. Pa bouke fè sèks. Mèsi, Doktè Corvis, se te yon plezi pou m te gen w ansanm avèk nou jodi a. Nou remèsye w enfiniman paske w te mete w disponib pou ede nou fè travay sa a. E n ap bay randevou pou yon dat. Nou pa vle mete dat, men nou konnen nenpòt ki moman ki nesesè ou nou fè apèl avè w, w ap reponn prezan. Mèsi Oli, mèsi Marcel D'abord. Mèsi. Trè byen, m ap raple nou ke nou te genyen Doktè Corvil ansanm avèk nou, nou t ap pale kesyon e nou t ap pale kesyon sèks, 10 efè pozitif ki genyen oubyen 10 efè benefik ki genyen nan kesyon fè sèks. Doktè Corvil ki se yon pwofesyonèl, paske m toujou di nou sa, mwen pa renmen pale de sijè sa yo san m pa genyen avèk mwen yon pwofesyonèl sante. E jodi a, an absans de Doktè Colin, se te Doktè Corvil, Doktè Corvil ki se yon abitye e de ekip Ti Koze sou Sante a. M ap ba nou randevou e lòt jedi pou yon lòt nimewo de Ti Koze sou Sante, men pa bliye ke rete branche pou nou swiv tout rès pwogramasyon ki pase sou Oli Stereo yo. Epi m ap raple w ke emisyon sa te posib gras a Kremas Pam, pi bon kremas la. Ou menm ou poko goute kremas pam, pa neglije fè 407 690 44 78. Ou menm ki bezwen e bon jan asirans, pa neglije kontakte Abel Franso ki se mèt nan kesyon asirans lan. Bon jan foto se avèk Lens 321 512 85 72. E pa bliye ou menm ki renmen show sa, demen si Dye ve n ap ba w randevou sou menm platfòm nan pou yon nimewo de Konpa Rèd. Anpil enfòmasyon pral tonbe, gen anpil djaz ki nan kouri, gen anpil pwogram, gen anpil kote, men randevou a se pou demen swa 9 è 11 è avèk Oli Stereo Konpa Rèd. M renmen nou anpil, randevou demen swa 9 è 11 è avèk Oli sou platfòm Oli Stereo. Kanta mwen menm, m ap ba nou, m ap di nou babay. N ap wè ankò. Ale, babay.